t ap mete m nan ti soulye. Ou te konn pwoteje nan antouraj ou, pa t bay pèsonn okazyon kesyone atachman. Avan w pale, kounya se de vos aspirations, de projection et de disposition. Se vre m dakò, chak moun k ap viv dwe gon objektif. Sof ke panse l pa dwe fèt ak presyon. Mwen debousole, mwen dezoryante, mwen pa moun ki ka jere yon tansyon osi palpab. Depi m bò kote w, atmosfè tandi, de enseparab nou vin pase a enkonpatib. Se pa ke m pè responsablite, oubyen m pa konnen sa m vle. Non, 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 non. Sa p ap mache konsa. Pa vle desizyon m enfliyanse, men fòk li byen kalkile. Pa ka genyen foli, paske gen twòp anje. Ou chita bay presyon. Se pa tout moun ki jere l byen. Gen moun li fè mache, gen moun li fè kouri. Ou chita bay presyon. Se pa tout moun ki jere l byen. Gen moun li fè mache, gen moun li fè kouri. Se pa ke m pè responsablite, oubyen m pa konnen sa m vle. Non, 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 non. Sa p ap mache konsa. Pa vle desizyon m enfliyanse, men fòk li byen kalkile. Pa ka genyen foli, paske gen twòp anje. Ou chita bay presyon. Se pa tout moun ki jere l byen. Gen moun li fè mache, gen moun li fè kouri. Ou chita bay presyon. Se pa tout moun ki jere l byen. Gen moun li fè mache, gen moun li fè kouri. Mwen men presyon fè m ale. Mwen pa vle pran presyon. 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 Alò, se sa yo di. Non, non, pa fè sa. Pa mache konsa. Non, non, pa fè sa. Pa mache konsa. Mwen pa vle pran presyon. Jean Raymond, oh, kòmsi ou menm ankò pa vle pran presyon. Wesh, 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 toi-même tu sais, ou ja konnet. On est sur Groove Motion. Vous écoutez le show le plus chaud des shows. Bobby X and Will Show tous les vendredis à partir de 20h. Voilà, en direct de Miami sur Montréal, Canada. En fait, moi, c'est Bobby X ce soir. Salut Bobby, salut à tous et à toutes, bienvenue sur Groove Motion Radio Canada. Ravi de vous retrouver une fois de plus pour ce grand rendez-vous. C'est le show le plus chaud des shows, Bobby X et Will. Et comme toujours avec nous, notre co-host, Hello. Edna. Oh, I'm so excited. I didn't even wait for you to introduce me. I'm like, I was ready. Like, hey. Tout le monde en forme, sa k ap fèt, Edna? Pa lapenn, pa lapenn, sa k ap fèt. As you can see, I'm excited. I'm ready. So, hey, everybody. Happy Friday. Welcome. It is Edna Ladeesse here on Groove Motion Radio Canada. Hi. Voilà. Happy Friday. Voilà, nou gen anpil big up pou nou ba ce soir. En fait, big up, big up à, bon, fò n di sa. E gen yon gwoup Facebook ki toujou ban nou anpil sipò. E nou tyen à ce que pou nou ba yo yon shout out ki trè, trè, trè espesyal. Se HKT. HKT. HKT, Haitian Cat Troupe. Un grand big up à HKT et tous les fans k ap gade nou kounye a sou HKT. Un grand big up avèk nou. Se yon gwoup k ap fè des choses positives en fait, sou social media e nan kominote a osi, ki sipòte beaucoup de jeunes ki ap fè des choses. Yo bay platfòm yo a plizyè jèn k ap fè des émissions, émissions ba amatè, tout sa. Alò, se yon plezi, yon plezi pou nou toujou, pou nou, bon, yon big, retire chapo nou pou nou salye moun ki gen menm ide ansanm avè nou, ki vle, tankou, pou jèn yo pwogrese, pou jèn yo rete pozitif. Ankò, ankò yon fwa, yon gran big up pou HKT, k ap fè yon travay ekstraòdinè. E sou HKT, Pierre Grégoire, un grand, grand big up à toi. Alors, il faut dire big up à tous les gens qui nous matent depuis Montréal, tous les gens qui nous matent, un grand big up à vous et merci d'être branchés. C'est l'émission Bobby X Cyril, le show le plus chaud des shows, le show le plus chaud des shows, en fait. Se yon plezi pou nou la chak vandredi pou nou prezante emisyon sa avèk notre belle co-animatrice Edna la déesse SS. Ouais, ce soir, elle vient avec bouche peinture tout en noir. Ouais. Penti sa, kote w jwenn li? Se yon penti ki sot Lachin. Oh, oh, oh! Se yon penti sot Lachin. Alò, mesye, nou menm, Sergio, big up. Alò, se yon penti sot Lachin. Alò, mesye, ah, m pa kwè li. Penti entènasyonal. M pa kwè m ap rekòmande nou pou nou al date yon fi ki ap mete penti nan bouch yo, se Lachin, non? Ouais. Entènasyonal. Pandan ke rès mond lan pa vle sèvi ak anyen sot Lachin, timoun sa li pran penti sot Lachin, li mete sou tèt bouch li. Next time, m ap order l Chine. Malè a on nèg k al bo timoun sa, voilà. Alò, Edna pale avè nou un peu. Ce soir, c'est quoi? C'est quoi l'émission ce soir, c'est quoi? Libre antenne. Libre antenne, libre antenne. Yes. Voilà. So it is open, somewhat open mic. So Open mic. Yeah. Libre antenne. I should say, yeah, American way, it's open mic. Alò, wi, pale avè nou. Ou dakò, Edna, ouais, ça va chauffer? Open mic, n ap chofe, ça va chauffer ici avec l'émission. Vous aimeriez participer, n'hésitez pas à nous contacter. Le numéro, c'est le 561 635 99 15. 561 635 99 15. Il faut saluer nos fans d'Haïti aussi. Ouais, un grand big up à tout moun Ayiti k ap swiv nou aswè a. Ouais, un grand big up. Grand big up. Alò, fò n eksplike moun yo emisyon sa aswè a. Aswè a, se yon emisyon ki trè fun. Se yon emisyon ki, an fèt, trè relache. Se pa yon emisyon ki twò, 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 twò serye. Lè m di twò serye, m pa di pou nou di betiz la, non, paske nou pa tolere moun k ap di betiz. Alò, se libre antenne, libre antenne vle di ankò, oditè yo k ap ekri prèske, an fèt, prèske nenpòt kwa, ou k ap ekri. Wi, moun ki konn swiv fòma emisyon an, l ap yon jan diferan ojòdi paske byen souvan, li byen estriktire, men aswè a, se nou bay moun yo chans yo pou yo rele, patisipe, bay opinyon. Si w gon bagay nan tèt ou ta vle di, se chans pa w pou di, a, mesye, m gen tèl bagay k ap pase la, m ta renmen gon, sa nou panse, mesye, epi kisa lòt fan yo panse tou, ou konprann? Vwala. Epi, avan n kòmanse, nou pral, bon, anfèt, nou pral jwe yon mizik, n ap retounen aprè, men nou di tout moun k ap swiv emisyon an aswè a la, ou menm k ap swiv, ki renmen sa w wè an, pataje, like, donner des cœurs. Vous suivez le show le plus chaud des shows en direct de Miami sur Montréal, Canada. Alors, un grand big up à Groove Motion Radio Canada ki fè yon travay ekstraòdinè nan kominote, an fèt, frankofòn, kwa. Alò, se pa yon radyo ki baze sèlman pou les Haïtiens, les Haïtiens, mais c'est une station de radio qui a en tête une grande culture, une culture globale qui essaie d'envelopper tout le monde et pour nous pousser de l'avant, pour nous pousser notre culture de l'avant, quoi. Alors, on peut dire sans coup de gueule, Bobby, c'est la meilleure radio web qui existe dans le monde en ce moment parce que la diversité qui existe à cette station, ouais, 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 c'est vraiment incroyable. Ouais, c'est sûr, quoi. En fait, moi, je dois dire ça, jamais une radio ne vous détendra autant, quoi. Groove Motion, alors Radio-Canada, et puis avec notre show, quoi, Bobby X and Will, notre belle Edna est là. En fait, c'est du lourd, là, c'est du lourd, c'est du lourd. Alors, un peu de musique, nous parlons tout à l'heure, un peu de musique. Alors, le numéro ici, c'est 561 635 99 15, 561 635 99 15. Le show le plus chaud des shows. Montréal, big up. Ouais, il faut dire, Bobby, avant de partir, un bon ami à moi, big up à Jameson Louis Jeune qui écoute en Haïti. Alors, big up. Big up Johnson, big up, big up, big up Montréal, big up Haïti, big up Paname, big up Guadeloupe, big up Martinique, big up Réunion, big up Guyane française, big up Sainte-Lucie, big up Miami, big up. This is the Bobby SM Show, y'all. pa sikile san pèmisyon. Mwen pa komedyen, mwen pa atis. An ke fè w souri lè w ke anvi. Alò vini bò mwen, mwen ke fè sa ou lé, sa ou anvi. Alò vin kote mwen, an ke enmen w san fè maji. Lavi pi bèl lè w anba mwen. Lavi pi bèl lè w kote mwen. Lavi pi bèl lè w touche mwen. Lavi pi bèl lè w kalinen mwen. Lavi pi bèl lè w anba mwen. Lavi pi bèl lè w kote mwen. Vini kote mwen. Touche mwen. Lavi pi bèl lè w kalinen mwen. Lavi a pi bèl, pi bèl. Mwen pa ni chagren lè w kote mwen. Prezans ou ka mete mwen byen. An pa bezwen lajan, an pa bezwen kado, an bezwen lanmou, se ou ki fo mwen. Se ou ki fo mwen, se ou ki fo mwen. An pa ni chato, an pa ni bato, an ke mennen w pwente chato. An pa ni dyaman, an pa ni bijou, an ke mennen w rocher du diamant. Rocher du diamant. Alò, vini bò mwen, mwen ke enmen w san reflechi. Melodi mwen, se pou doudou. Vini kote mwen, mwen ke fè sa ou lé, sa ou anvi. Vini kote mwen, an ke enmen w san fè maji, san fè maji. Lavi pi bèl lè w kote mwen, lavi pi bèl lè w touche mwen, lè w touche mwen, lè w kalinen mwen, lavi pi bèl lè w anba mwen, lavi pi bèl lè w kote mwen, lavi pi bèl lè w touche mwen, lavi pi bèl lè w kalinen mwen. Se toujou lè sa ou lé, nou pati. Bobby ak Senwill, vandredi 20h, 22h sou Groove Motion. Big up, big up tout le monde, big up SKT, big up, big up. Sa ki ni ti mal, sa ki ni, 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 sa ki ni. DJ Will, DJ Will, sa ki ni, mais ça. Un grand big up à un artiste de La Réunion, c'est Pharaon. Il sera notre invité le 15 avril. Il écoute actuellement par téléphone. Il écoute maintenant, non? Peut-être. Peut-être, ok, voilà. Je lui ai parlé, big up, big up à Pharaon. Chapeau, chapeau au Pharaon, quoi. Chapeau. Il faut dire, ça, c'est wa Pharaon ou bien? Ben, je sais pas. Il faut dire, dans un moment, vous aurez la chance de découvrir son nouveau single qui vient de sortir. C'est Pourquoi je t'aime. On va tourner ça dans un moment. Et aussi le nouveau single de Edwin Lagier. C'est Mes sentiments. Vous aurez la chance de découvrir ça dans un moment aussi sur. Bon, bon, bah, sa, semèn dènyè, nou tounen yon single de Jesse Belval. Ouais. On prend, faut donner aux gens notre chance pour découvrir ça, ouais, ouais. It was a nice song, so. Ouais. Depi Edna di l te bèl, konnen l te bèl. It was. Li still bèl. Edna e fanatik Ti Joe Zeni, depi l di l bèl, li bèl. Woule sa, woule ti mal, woule sa, woule, n ap retounen toutalè. Jimmy Ramassamy. À ne pas confondre avec Jim Rama. Voilà, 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 voilà. En fait, encore une fois, il est déjà 8h30. Un grand merci à tout le monde ki ap suiv nou. Alò, ou menm ki ap suiv nou de loin ou de près, si w la an Florid, oubyen ou la à Montréal, Canada. Alò, gran big up à toi. W ap suiv émisyon ki pi cho, hein, c'est le Bobby Action Show avec notre co-animatrice ce soir, Edna la déesse SS. Fò n di sa SS la. Alò, Edna, juste avant, jiska dat sa va, sa, tout bagay anfòm? Anfòm. Zouk sa k ap jwe la, sa e zouk serye. Sa fè w anvi danse. Sa fè w anvi danse. Serye. W pa konn danse. Li di w fè yon ti kanpe pou nou danse. Yes, I'm like. Èske se dodo w anvi di oubyen w vle di yon lòt bagay? Danse. Hein? Bobby. Hein? Oh, w ap gade Bobby. Danse, danse. Paske m konnen nou menm, nou menm lè jij, an di, bon, ban m pale ak bon ayisyen. Depi w tande zouk ap jwe, medam zuzu yo toujou gon bagay yo santi yo nan po yo, kwa. Ou konprann? Sa vle di, se nan po yo ti zouk, sa vle di, lè konpa ap jwe, woo, donki, sa vle di, yo pa santi yo nan po yo, yon lòt bagay. Antouka, se yon. Nou pa nan vole ponpe, konpa. Wè, nou pa nan vole ponpe. Ah, m pa konn zuzu a se yon ras li, yon ras imèn. Sa se yon ras imèn ki egziste an Ayiti. Zuzu. Alò, ce soir, nou pral pati avan ke nou pati, nou tonbe nan dezyèm pati emisyon an. Nou pral pati avèk Edna, an fèt, pou la pensée de la semaine. Epi Will avèk les proverbes, epi nou pral antame, paske se libre antenne, nou gen anpil sijè pou aswè a. Yon bann bèl grenn sijè aswè a, donk tout moun pral pale. Et voilà, en fait, Edna, Will, c'est à vous. Jwèt pou nou. Ouais, vas-y. Ok, pensée de la semaine, which is in English. I like the title. The title is in French, fò pale fò, ba mikwo volim. Non, lè m di ba mikwo volim, ba gòj ou volim, wi. E pa mikwo la pou ba volim, mikwo la non, e gòj li pou ba volim. Paske mikwo anfòm. Whatever. Èske nou gate? Anywho, pensée de la semaine, like I said, it's in English. Probably let me fix my microphone. It is, don't be afraid to change. You may lose something good, but you may gain something better. So do not be afraid of change because you may lose something that you think is good. You probably think it was good, but in the long run, there is something better. So think about it this week. If there's something you always wanted or something you had and you lost it, it could be a job, a significant other. You never know what God has for you. So, yeah. Èske se yon panse ke w chwazi sou pou des raisons personnelles oubyen? No, no, no. I always think something to motivate you because you don't know what people are going through. Personally, m pa pèdi anyen semèn sa, thank you Jesus, but you don't know. M pa pèdi anyen. M te ka poze w kesyon, men m pa fè sa. Ok, m dakò. But you never know what other people are going through, so. Ok. Just thought that was good. Voilà. Alò, Will. Monchè, m gon ti powèm la. Mwen, yon ti powèm. Bon, Will, Will, Will gon powèm. Se ou k powèt. Non, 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 powèt. Non, se yon pwovèb, yon pwovèb ki soti Malawi. E nan n ap ba li pou nou wè kisa moun yo panse de li. Ou di m sa w panse, Bobby. Li di, "He who thinks he is leading but has no one following is only taking a walk." Ok. Sa di se. He who think he is leading but has no one following is only taking a walk. An bon kreyòl, sa di, yon nèg ki panse li se yon lidè, men pa gen moun k ap suiv li, nèg sa se yon nèg k al mache pou kò l. Non, yon nèg k al mache pou kò l. Yon nèg ki deside pou al mache pou kò l. Ou konprann? Wè. Sa di paske ou se yon lidè, pa gen moun k ap suiv ou. Tankou, ki moral pati sa? Men si yon oditè vle, tankou, yon oditè ou yon entènot ta vle patisipe, ka menm ekri pou fè nou konnen, paske moral sa, m kwè, tankou, gen moun ki panse yo se lidè. Pandan se tan, yo pa gen moun ki ap lead. Wi, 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 paske byen souvan, moun gon foli, tout moun bezwen lidè. Yo tout bezwen devan, but sitou nan peyi n. Si w pa ka enspire yon gwoup de moun pou suiv ou, ou pa ka lidè. Sa di, gon bon nèg Ayiti la k panse se lidè yo ye, nèg sa se mache y ap mache pou kò yo. N ap fè, non, move mo a. Nèg yo ap fè pwomenad. Y ap fè, wè. Nèg yo ap fè pwomenad. Wi, wi, se vrè tradiksyon kreyòl la. Y ap fè pwomenad. Nèg ap fè pwomenad. Nèg yo pa lidè vre, nèg ap fè pwomenad epi yo panse gen moun k ap suiv, pa gen moun k ap suiv. Non, se enpòtan, se enpòtan. Se enpòtan. Alò, vwala. Epi, m kwè tout moun k ap suiv yo tou. E bon, m pa konnen moun ki sou social media yo k ap suiv nou tou. E si w ta vle patisipe, se 5616 35 99 15, 5616 35 99 15. Et pour les gens qui sont à Montréal, voilà, nou ka toujou, se rele radyo a an dirèk, rele radyo a. Epi, si w gen Facebook nou tou, ou ka monte sou Groove Motion Radio Montréal sou Facebook, Groove Motion Radio Montréal TV, Bobby X et Will sur Facebook. Et bon, en fait, on ban groupe Facebook, mais ce soir, nou ba yon gran big up à HKT, Haitian Cap Troop. Alò, yon gran big up, yon gran big up, yon gran big up son sponsor, yon gran big up des gens ki ap ede nou vanse, yon gran big up à vous. Et big up à tout moun k ap swiv emisyon. Alò, c'est le show. Nou pral pati nan, voilà, m kwè ke Edna, tu as quelque chose à dire, non? Non. Mwen ap gade telefòn, sa pou m ap di, bon, sa, bon. Voilà, m kwè se I was looking at all the love that we're getting. Thank you, guys. Se Farah Pascal k ap fè. Alò, c'est le show. Nou pral patisipe, nou pral retounen avèk tankou les proverbes, men piske nou deja an pati avèk lè la, e premye bagay m pral di nou, se Libre Antenne. Libre Antenne, se yon emisyon ki cho, se yon emisyon ki dwe cho. Nou kòmanse li yon jan pou ba, bon, e m pral bay premye sijè ke nou ta renmen ke tout moun rejwenn nou ansanm. Tout moun k ap gade la, ou menm ki sou Facebook, ou menm ki Kanada k ap swiv nou sou Groove Motion, ou menm ki nenpòt kote ou ye an Ayiti, sou www.groovemotion.com, e sou tout paj Facebook nou yo, sou tout moun k ap swiv nou yo, sou Bobby XN Real, e tout lòt paj yo. Premye bagay ke m pral di, m kwè se enpòtan, nou te diskite l deja nan dènye Libre Antenne ke n te genyen an. Èske l nòmal pou yon gason lè l ap pipi pou l chita sou twalèt lan? M pa konn si n konprann sa. Èske l nòmal lè yon gason ap pipi pou l chita sou twalèt la? Si ou menm ou fè l kòm yon jenn gason, esplike m poukisa w fè l. Gade sa, hein? Èske l nòmal? Oh, wè, Edna, sa w panse? Èske l nòmal lè yon gason ap pipi pou l chita sou bouch twalèt lan? Èske l nòmal? M pa di, misye pa fè twalèt non, misye ap pipi, èske l nòmal? Kòm m pa gason, gen dwa gon bagay m pa konnen. M pa gason. E nou menm ki pou di m, men m pa panse l nòmal si w ap pipi, w oblije chita pou, you know, pou bagay la desann ap pipi. I don't know. But Not Dakota in the house, Not Dakota, Medna Joseph Auger, big up à toi, big up, big up, big up, big up. Alò, ou pa kwè pa gen, nan kondisyon menm, pa gon jan menm, yon fason menm ki posib pou. So, si ou ta wè yon gason, se pipi l ap pipi, li ta chita, ou t ap gen pwoblèm avèk sa? I mean, I don't know. Maybe E pa pawòl la pa ka sòti. Non, non, pa lapenn. Vas-y. Ou ta gen mennaj ou, ou parèt nan twalèt la, ou jwenn misye chita la, misye chita, ou di, cheri, w ap fè nimewo 2, misye di w non. No, first it will be babe. Misye di w non, e pipi l ap pipi. Hein? Ki reyaksyon? Why? Huh? Why are you sitting? Non, mwen, poukisa chita? Sa vle di, There might be a reason, you know. Moun nan gen dwa fatige. Li pa nòmal pou yon gason chita pou l pipi. M pa gason, m pa konn si l nòmal, but in my point of view, gason toujou kanpe. Nou poze kesyon an pou moun k ap tande nou. Si ou menm, yon gason, sa rive w deja kote ke w ap pipi epi w chita, fè n konnen. Li, se Voye yon mesaj, di, monchè, kòm nou di mwen menm, m fè sa deja. Si w fè sa deja, fè n konnen. Gon moun ki di l t ap kouri kite kay la. Gon fi ki di l t ap kouri kite kay la. I don't know, I'll be questioning. I'll wonder, like, why are you sitting down? You W ap pale avè l. Why? I'll question you. Poukisa w chita? Li gen dwa gon rezon, ou pa janm konnen. Chak bagay yon moun fè nan lavi a gon rezon. Premyèman, m ta mande w poukisa w chita. Why? Why are you sitting? Èske gon rezon pou yon gason chita lè l ap pipi? No! You shouldn't be sitting. Li pa nòmal. Bon, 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 m vire ba la, èske mwen gen. E kòm m di mwen menm, yon fi m al pipi, m kanpe. Bon, m vire ba la. Wi, ou kwè m chita lè w ap pipi? Wi. Bon, m pa mande w poukisa non. Ann jwe yon mizik, n a tounen. Marye, marye. Non, n a tounen, n a tounen. Non, ok, Will chita pou l pipi. Ann. M pa di chak fwa, non, non, non. Brother, brother, ou chita pou pipi. Ann jwe yon mizik, n ap tounen toutalè. Èske l nòmal pou yon gason chita lè l ap pipi? Will chita pou l pipi. Bobby, èske w fè l deja? Bobby fè l deja. Brother, m poze yon kesyon. Èske w fè l deja? Jwe mizik la, n ap tounen, papa. N ap tounen. Ki manni dèyè bote sa m ap mande, kisa k kache la? Baby, wo, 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 wo. M anvi fè on ti danse avè w. Ka fè le tour du monde avè l. Men to atansyon, fò pa pran nan ilizyon de repitasyon. An fèt, yon brother, KPS, Jimmy Dejean, Pouchon, misye, bon, eskize m si m rele w KPS, brother, m konnen w pa KPS ankò. Bon, misye, sa misye di se nan, Pouchon di, Kyèt, sijè sa fò anpil, LOL. Alò, si misye konfòtab, jis kite l. Opinyon pa m, li pa nòmal. Li pa nòmal. KPS li pa nòmal, mon gason. Kite l mache toujou. Ann jwe mizik la. Prekosyon pa kapon, se sa granmoun lontan yo di. Avan w kouri tcheke, fòk ou fè yon ti etidye. Big up, big up, HKT, big up. Pi bonè se granmaten. Big up. Monchè, chèche konnen byen. North Dakota, big up. California, big up. Poutan ou nan fè nwa. Alex Jean, big up. Fanm sa fè mwen depale, pale, pale, pale. Li fè tèt mwen pati. Meni. Dezyèm leson. Tout le monde chante. Atansyon. Stop! A w sezi? Ou fèk kòmanse sezi. Nicky, Baby Ray, Wet Celestio. Big up, big up, big up, big up. Se tout lasent jounen y ap anmède m. Linda Di fanm sa pa fè pou mwen. Men sa pa deranje m, sa pa gade mwen. Big up, big up. Se fanm sa mwen vle. Mwen pase yon jounen ap kalkile. Finalman mwen fin pa reyalize. Nou entènasyonal. Si mwen renmen avè l, lavi m ka bèl. Wo, wo. Se fanm sa mwen vle. Sa je pa wè, papa. Sa je pa wè, pa tounen. What you don't know won't hurt you. Sa je pa wè, pa tounen, yeah, yeah. Li pa tounen. Sa je pa wè, pa tounen. I don't wanna know, I don't wanna know. Sa je pa wè, pa tounen, yeah, yeah. Menm si manman m fache, li pa dakò. Zanmi fanmi yo tout ap pot rapò. Men kè mwen deside, li p ap chanje. Non, non. Se fanm sa mwen vle. M anvi abandone, leve m ale. Kite fanmi m dèyè pou li. I don't give a damn, tiye m, rache m, men non, wo, wo. Se fanm sa mwen vle. Roberto, èske w chita? Sa je pa wè, li pa tounen. Li pa tounen, li pa tounen, woy. Sa je pa wè, li pa tounen, yeah, yeah. Yo, Oli, I think it's some player hating, bro. Sa je pa wè, li pa tounen. I don't wanna know. Sa je pa wè, li pa tounen, yeah, yeah. Enben, mesye, kite m pran chans mwen. Spice Touké pi rèd. Big up Alex. Ti Alex. Men son y ap chèche a wi. Gita lari a, gita lari a. Tout moun ansanm. Repete. Rekòmanse. Konsa. Kite l mache. Sa pa gade m, sa pa gade m. Woy. I don't give a damn. Sa pa gade m, sa pa gade m. Oh, oh. I don't give a damn. Si yo di m s on joko. Sa pa gade m, sa pa gade m. Ay, sa pa gade m, non. I don't give a damn. Woy, men ki mele. Sa pa gade m, sa pa gade m. Ay, sa pa gade m. I don't give a damn. Big up. up, big up, big up. On est de retour sur Groove Motion, Canada's best radio. You're listening to the Bobby X and Will Show tonight with our co-host Edna la DSSS. On pa ba son mon Dieu, bon, pa son Dieu. Yes, yes. On va, voilà, big up, enfin, encore une fois, big up à tout le monde. C'est l'émission. Il faut annoncer, nou ap gen bientôt, nou ap gen bientôt, en fait, Wafa Aaron. K ap la avè nou en direct de Paname, c'est de Paname? Non, non, il est de La Réunion. Réunion, quoi, monsieur Réunion. Réunion, Paname, quoi. Est-ce que monsieur habite Paname? Paris. Non, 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 il habite à La Réunion. À La Réunion, enfin, ouais. Grand big up. Et puis après ça, en fait, nous, faut nous dire que, il faut dire, Bobby, il sera notre invité en direct le 15 avril. Par téléphone. Le 15 avril, ouais. Par téléphone. Alors, dans 2 semaines, dans 2 semaines. Si vous avez besoin de faire connaissance avec Wafa Aaron, faut rester branché émission ça. Et puis, la semaine prochaine, on aura, on a gagné avec nous un jeune chanteur dont jazz qui sorti Paris. Jazz ça, il est Style Groove. C'est un jeune chanteur qui est David. Monsieur, bon, monsieur tellement dansé. Bon, m pral poste kèk videyo sou paj yo pou nou ka wè misye. Se yon brother ki aktif, man. Lè misye ap danse, man, misye danse, man. Misye, kò misye likid. Alors, un jeune chanteur, David, en direct de Paris, haïtien. M kwè misye soti sa Léogâne ou Lagonav. Youn nan L yo. M pa konn nan ki L dirèk li soti. M pa konn si Liancourt, Léogâne. Liancourt. Misye soti youn nan L yo. Alors, un grand big up, tout fanatik La Saline. La Saline, tout fanatik konpa Paris yo. Un grand big up, n ap gen avèk nou David, chanteur de Style Groove avec nous. Et puis très bientôt, on aura aussi, n ap gen avèk nou on artiste, misye konn fè hip-hop haïtien, rap, non, pardon, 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 pardon. Misye konn fè rap américain. Misye rele Haitian Fresh. Haitian Fresh, ouais. Haitian Fresh, donk, misye te avèk Wyclef nan Sak Pase Record. Misye se l'époque, m kwè ke Black Alex nan Sak Pase Record. Te gen Meka aka Grimaud ki te nan Sak Pase Record tou. E nou te gen Jimmy O, ki, en fait, on très regretté, ki mouri nan tranbleman de tè la, e ki te pase 12 janvier, e Jimmy O tou. Alors, n ap mennen Haitian Fresh nan émisyon pou fanatik hip-hop yo, pou nou ka fè konesans avèk jèn ayisyen sa ki vle fè yon lòt bagay diferan. Alors, big up à manager misye k ap suiv nou kounye a la, un grand big up à ou menm. Et très bientôt sur Groove Motion, Radio Canada, Haitian Fresh. Patnè Grimaud sa, misye, bon, misye gon, misye, nou vle montre nou yon lòt aspè de Haitian Fresh. Nou pral montre w tout aspè sa yo. Se yon entèvyou ki trè swanye. Se yon entèvyou ke nou pral fè, bon, on lòt level, on va di sa, on lòt level. Nou pral ba moun yo chans dekouvri vrèman kiyès ki Haitian Fresh la. Se se pa sa ou konn abitye wè nan televizyon amerikèn yo, kòman on va di sa, yon rapè ego trip, bagay sa yo, tankou, kòman on di ego trip, yon rapè bif, bann k ap fè bif yo, se sa. Se pa sa sèlman misye gen nan kòsaj li, kòman on di. Misye, non, misye gen, misye k ap fè, li di m k ap fè bèf yo. Bon, e nan, ou kwè emisyon an. Nèg k ap fè bèf, pa gen pwoblèm, nèg k ap fè bèf yo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, nèg k ap fè bèf yo. On est, si on a chwazi bèf li fè, ouais, félicitations mon garçon, t'as bien appris. Timoun sa soti pou l gate m jodi an. Alors, big up tout le monde, big up nou nan ti Groove Motion, Canada's Best Radio. On doit dire coucou à Solgen Jenny en direct de Paname qui nous écoute. Ah, je sais qu'il fait tard là-bas, mais elle est à l'écoute. Et coucou Jenny. Coucou, coucou, coucou. En fait, en tout cas, nou pral pran yon ti poz, n ap retounen tout à l'heure. Voilà, big up. Ah, Bobby, t'as beaucoup parlé de Pharaon, alors c'est la chance de vous donner la chance de découvrir cet artiste, un nouveau single qui vient de sortir, c'est Pourquoi je t'aime de Pharaon. Voilà, big up. N ap tounen. Premyè fwa ou koute sa, se sou Bobby X et Will. C'était un week-end de juillet, lorsque je t'ai rencontrée. Bizarrement, par magie, tu fus invitée. Nos regards se sont croisés, tu vois, c'est notre destinée. Ton odeur, ta voix, je me suis senti prisonnier. Pourquoi m'as-tu quitté ? À mes yeux, pour moi, tu étais ma destinée. Tout a changé sans toi, Isis. Je n'ai plus envie de vivre. Je suis seul sans toi. Oh, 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 oh. Dis-moi pourquoi je t'aime. a ou, m bile sòl san ou. Ouah, ouah, oh. Dis-moi pourquoi je t'aime. Dis-moi pourquoi, dis-moi pourquoi. Dis-moi pourquoi je t'aime. Chérie, chérie. Dis-moi pourquoi je t'aime. Dis-moi pourquoi, dis-moi pourquoi. Dis-moi pourquoi je t'aime. Chérie, chérie. Dis-moi pourquoi, chérie. Vas-y, dis-moi, ah. Dis-moi pourquoi, chérie. Yeah, on est sur Groove Motion, Canada's best radio. Vous écoutez le show le plus chaud des shows avec Bobby X et Will, et puis notre co-animatrice, Belle Simone devant l'éternel. Alors, bon, et nan une question très, très, très importante en fait. Donc, bon, en fait, m fransè, m pale, bon, très, très, très importante. Alors, e nan epòk ou menm ou t ap grandi lakay paran w, kòman w te fè pou te gen des relations intimes avèk boyfriend ou? Paske, piske paran kenbe w ou pa ka sòti, èske w te konn sòti nan fenèt? Se libre antenne, il faut parler de ces choses. Ouais, Will sa bay ou. Lè pou James va lage l, kounya l ap lage l. Èske ou te konn sòti nan fenèt, pase anba pòt, pa ouvè pòt, kase pòt, pale avè n. Si w vle pale. Honestly, truly, my mom is watching. Hi, Mom. Se, ouais, e nan sa. Bon, I'm looking at my sister watching. Je te tolère. Je te tolère. But I, Ok. I've E, never non, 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 w ap gade. Bon, pa gen moun k ap gade emisyon sa. Moun pa gade emisyon sa. My mom is Will, èske moun gade emisyon sa? Non, pa gen moun k ap gade. Ok. E nan, eseye reponn omwen pou lè jèn k ap swiv emisyon. Èske se, ok, bon, m mete lòt fason. Èske se difisil, pandan ke w ap viv lakay paran w pou gen une vie intime? Èske se Si w gen difisil? laj, sa pa pwoblèm. Si w gen laj pou gen. Manmi, ou ka kite nan pale, silvouplè. Bon. No, no, I've never. Actually, my mom is really laid back. My mom is cool. My dad is the strict one. But Bon, I was bon, corny in ok, high school, guys. Your dad is not watching, manman w k ap gade kounya. Ok, pa, pou les jeunes, I was, imagine-toi, I had no game in high si w t al nan Miss, kòman di sa, Miss World, yo poze w kesyon sa, kòman sa te ye pou ou menm, pandan ke w t ap viv lakay paran w, e pou te gen des relations intimes, m kolo, wi. Gade, m pral kite w ale. Well, I was a perfect child. Ay, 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 Will. I'm supposed to be Miss World, so hey. But I've never really had to kind of sneak out. If you're in school, that's easy. Depi w lekòl, w ap wè moun nan lè w al lekòl. Or, ou gen dwa, you know, extracurricular activities, you know, you join clubs. So, you know, that way you're able to go out. M pral poze w yon lòt kesyon, paske èske w te konn skip lekòl pou sòti a boyfriend ou? Manmi, pa tande pati sa. No, no. But I wish I used to skip school. I used to take high school so serious. Oh, tande, It was not that serious. It was not. I say that all the time. Me and my coworkers were talking about it the other day. I'm like, senior skip day, you'll find me in school. M p ap janm pa al lekòl. 'Cause I was scared polis ap arete w. Yo te di depi polis jwenn ou, they're gonna arrest you, take you to juvie. Poutèt sa m pa t janm te konn skip. But if they give me the opportunity to go back to high school, best believe That's what you will do I'll now. make up my own senior skip day. Yes. Voilà. So I never used Antouka, manmi, ou te gon perfect child, tande, manmi. Ou te gon perfect child. Li pa konn skip lekòl, li pa konn fè bagay konsa. Bon timoun. Antouka, pou nou tounen sou sijè avan n kite l, si yon moun ki te di quelque chose de sijè sa, se te, kòman ankò, èske li nòmal pou lè yon gason ap pipi pou l chita sou bouch twalèt la? Èske li nòmal? Paske Will te di konsa, se yon bagay li fè. Will, esplike n poukisa w fè l kounya pou n ka fèmen sijè a. Non, nou pa fèmen, ou pa ko reponn. Non, pou m poze yon kesyon, sa vire l sou mwen. Paske se libre antenne, fò nou alèz. Nou te pale gen kondisyon, pa egzanp, e pa pou di w chita se sa w fè pou tout tan. Bon, men tout nèg konn. Ou pale klè. Paske imajine w, kèkfwa, lè w gon ti bagay w ap li, leswa espesyalman, ou pa vle nan fè bri, men. Ou pa vle, ou bezwen chita, ou sa m di w la, w ap relax ou menm. W ap krake studio. That's like your me time. Yeah, it's your me time. You're like, you know what, man? That makes it easy. I just sit there, man. I just do this and then while I read. I guess if you're married with kids, it's understanding. And then, espesyalman, you know, you don't get me time. Lè w marye, wi, espesyalman lè w marye tou, lè w gon moun k ap dòmi, e, pa bezwen marye, depi w gon, si w ap dòmi, ou gon moun k ap dòmi, paske kèkfwa ou santi ke w ap pral antre twalèt la, w pral fè bri, bagay, ou di, ah, you know, I just keep it quiet, I don't have to turn on the light, just, let's just do this, easy. Monchè. Bon, Bobby, èske w fè l deja? Monchè. Bobby ap try to escape. Èske m fè l deja? Monchè, men konfesyon, man, men konfesyon. I love it, I love it. Men konfesyon. I love it. Monchè, man, m sonje nan epòk, lè m sot Ayiti, m lakay manman m, pafwa, manman m toujou ap veye si m al dòmi, m al dòmi, m ap di m al dòmi, e m rete lè sa, m te gen 2, bon, m toujou gen 2 sè. Nou te gen dial-up entènèt lakay nou. Lè timoun sa sot lekòl, man, yo kidnape entènèt la, man, jis rive nèt bò minui. Alò, bò minui, mwen m ka jwenn yon ti chans m ale. M toujou leve tou piti, m ale. Men kounye a, pandan lè m gen pipi lannuit lan, m pa vle manman m konnen si m up. M te konn abitye met ajenou, met ajenou sou yon pye, e m ap pipi pou l pa fè bri. E kounye a m di, you know what, ki pa met ajenou sa? M jis leve twalèt la, m chita, m pipi. Konprann? The struggle. Nan fason sa, wi. Èske l nòmal pou yon gason fè? M pa fè l kounye a ankò? M pa pale, m pa pale ankò, ale. Ou pa fè l ankò? Pa poze m kesyon sa. Pa poze m kesyon sa. Nou fè konfesyon. Ou panse èske gen nèg ki gen kran la pou yo rele pou yo di wi nou fè l deja tou? Wè, nan tout moun k ap swiv nou kounye a la, 561 635 99 15, si w fè l, di nou si w fè l. N ap kontinye avèk lòt sijè nou. M pa konnen si Wiledna gen yon lòt sijè pou l kontinye. N ap kontinye avèk lòt sijè nou, men ou k ap toujou rele pou w bay opinyon de sijè sa a. Èske l nòmal pou yon gason chita lè l ap pipi kwa? Konprann? A di sa, di non, nou pa gen lòt sijè pou nou kòmanse, pou nou pati. Oh yeah, we can. Vas-y, la, tou lage l epi n ap retounen aprè. Bann fini ak mizik sa epi aprè sa, Edna ap vini avèk lòt la. Vas-y. Farawon, Nouvote, Bobby X et Will. Jimmy Dejean! Se sijè a, pa Alors, Bobby X, ton opinion sur ce titre et la voix de l'artiste? Ouais, bon, en fait, bon, on va pas tout dire maintenant, quoi, puisque, en fait, on aura l'artiste. Ouais. Et dans quelques semaines, en live sur l'émission, en fait, nou pral kenbe, mais pour nous, pour moi, en fait, moi-même, mes opinions personnelles, c'est un son que je kiffe grave, c'est un très beau son. Moi, je kiffe grave, en fait, tu sais, en fait, moi, je kiffe bien le zouk. Bon, ça, ils sont pas Et spécialement la touche face à face qu'on peut remarquer, ouais, la touche de Patrick André ça me donne, ouais, le face à face, ouais, voilà, quoi. Ouais, c'est un artiste de Unité Zouk, de Rick, de la compagnie de Patrick André. Ouais. Ouais, voilà. Alors, non, c'est bon, bon biten ti mal, bon biten ti mal, hein, pa gen pale anpil nan sa. Bon, kòm nou te pale de nou gon lòt atis ki se Edwin Najim, te di gon lòt nouvote nou pral jwe, e gon moun k ap tande nou la, se Jameson ki an Ayiti, misye di, Edna t ap pale de mizik Jimmy Ramas sa, m te pale talè a, li di Edna, pako w ap kouri pale de mizik sa toutan w pako tande Edwin Lagier a ki pou te aprè a. Li di misye ki t ap fè omaj, onè mizik ke nou gen pou nou jwe aprè a. Fò nou tande l. Wè, n ap tande nan yon moman aprè. Anvan emisyon an fini, ou konprann. Vwala, wè. Wè, vwala. Anfèt, nou pa ka mete tout bagay ansanm konsa. Il fò nou retounen nan ti konpa cho pou nou fè, paske se vandredi swa, anfèt, fò nou mete moun yo nan kadans yo kadanse. Alò, I like that, kadans yo kadanse. Sa e. Sa m di k mal la menm. Non, se I like it. M pa di l di mal, non. I like it. Timoun pa respekte. Puisque ta maman regarde l'émission, m p ap di anyen. Bon, antouka, on va poursuivre avec l'autre sujet pour ce soir-là. Toi, tu, Edna, ou pati? Well, should I say in Creole? We have a Haitian audience. Kreyòl, anglè, fransè, Chinese. Ou ka pale kreyòl? Oh, I feel tried. M pral pale kreyòl. Bon. Pale kreyòl, depoze konpa. Kreyòl pa, pale kreyòl konpa. Ah, penti nwa, penti nwa, penti nwa, ou vin la penti nwa sou bouch ou pa ka pale kreyòl. Pa, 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 konsa. What? That subject is more like for American anyway. So, I've been, because since Trump has Sa se kreyòl la? been in power, depi Trump vin prezidan. Mwen menm panse se yon nouvo kreyòl, wi, wawa. M ta di, oh, m ta di, gade, gade. E pa kreyòl sa, m pa konprann kounye a. M ta di, gade yon lòt kreyòl ki vini, m pa konprann li. M ta di, montre m li, ok. Eseye ankò. Ok. On lòt tou, on lòt tou eleksyon. So, depi lè Trump vin prezidan, gen gon sijè ke m toujou ap tande, men I'm sure li te, I'm so horrible at Kringlish. It's gonna be in Kringlish. So, I know it's probably has been around for a long time, but I've never really sat and thought about it, which is banking black. Any of you guys have a black bank? Do you bank with a Non. A di, wi, li mete l nan bò kreyòl pou moun yo, papa. Èske bank, lè bank w al depoze kòb ou, èske bank ou an se yon bank nwa? Kòmsi, vle di yon bank ke pwopriyetè bank lan, se nwa, it's a, non. For the black. A di nan lòt, ou retounen nan menm lojik, ba, sipòte black business la. It's not about supporting black business. I never thought of it. I never thought of it, and it's not like, e pa kòmsi se yon bagay ke, fin konprann de kisa w ap pale. E pa kòmsi se yon bagay lè w otomatikman lè w gon, lè w kòmanse travay, e pa kòmsi yo di w lè w pral ouvè yon bank account, yo pa ba w opsyon pou al nan yon bank nwa. Unless se ou menm ki ap chèche pou konnen ki benefis ki genyen lè w al nan yon bank nwa. Ok? And a lot of young people, when you, what got me is once lè w ap eseye pran mortgage or you're trying to get a loan, it is easier to get a loan from a black bank for the black community than it is pou al nan bank blan, like Bank of America, Chase. I'm sorry, from the top of my head, I don't know the name of the black banks, but I could research it and tell you. Okay, so now, I'm not going to tell you go support black bank because I don't bank black, so I'm not gonna tell you to go bank black, but that is something that I think is everybody should think about, especially if you're in the black community, is banking black, which is, it's for your future. So if you were to buy a house or if you have a house you wanna take a loan out of it, it is, those banks are more likely to, you know, give out a loan to us. When I say us, saying black community. Wi, paske si m byen konprann, se ke nou konnen, n ap viv nan yon peyi, malgre tou, toujou gen sistèm nan, toujou gen sa ki rele gen prejije ki egziste lè ke se yon moun nwa ki parèt devan yo, gen bank yo konn menm, sosyete federal konn menm ale fè lawsuit kont yo paske yo chaje moun nwa plis, ou konprann sa m ka kwè sa w di a. Sa vle di ou vle di m ke lefèt ke yo pa bay menm sèvis oubyen menm to denterè avèk yon moun nwa, dans ce cas ou ta vle di ke li t ap pi bon si nou menm nwa nou ale nou sipòte bank pa nou. M panse li enpòtan paske nan tout kominote, tout tan ou sipòte kominote pa w la, e kominote la grandi, se plis li pi bon pou ou. M ka wè kote w sòti a. Men li vrèman difisil paske byen souvan nou ale nan kote sa ki pi disponib lan. E dans ce cas, ou ka wè, si w gen yon bank nwa kòm ou t ap di a, li ka petèt nan yon kwen, fò se yon moun ki t al chèche l, men lè w vire pou jwenn yon Bank of America, Chase, bagay sa yo, yo nan toupatou, nan tout kwen ke w rive, se pi fasil pou moun ale, li antre nan youn. Bon, ban m di w sa, bon, n ale lwen anpil pou n di konsa, tankou, bon, bank lan se yon sijè ki trè, trè, trè enpòtan pou di konsa, pou n sipòte bank nwa. Men mwen, m plis gade l nan sans ke pou n sipòte. Biznis. Lè w di sipòte bank, tankou moun nwa, bon, m ap eseye pale bon kreyòl nan sans. Majorite bank, yo pran kòb yo, yo lwe kòb yo nan des enstitisyon ki pli gran ki deja egziste. Sa vle di nou gen sa fè nou gen first mortgage, secondary mortgage, secondary market, tout moun bagay sa yo. E, bon, n ap pran misye, n ap pale a misye aprè. Sa vle di pou montre, gen anpil fwa yon moun di m konsa ke fò nou sipòte black business. Ou di m al sipòte yon black grocery store, distribisyon kote moun misye pran bagay la se yon bagay blan genyen, kote l pran meat li se yon bagay blan, se kote, sa vle di pou nou pale de black business nan kontèks li, fò nou al un peu plus loin. Donk, ban m ti moun sa. Pa egzanp, yon black business, yon ti Haitian store ki gen nan bò lakay mwen la, pa egzanp. M pa genyen non, m ap di si genyen, pa egzanp. E li vann diri, li vann sesi, li vann sela. Kote l pran bagay sa, l pran bagay nan bon anpil moun ki pa nwa. Èske sa fè l black, yon black business paske se yon Ayisyen ki own li? Paske fò n gade bagay yo a lon tèm. Pou n gade èske tankou black business, pou n pouse èske gon kote yon mezon de distribisyon k ap distribiye tankou des choses pou les noirs, tankou pou les, tankou les black business nan sans. Mwen menm tankou si ou di ou ouvri yon store kounye a la, tout bagay ou achte se nan men blan ou achte l, li pa yon black business daprè mwen menm. Li pa yon black business, paske kisa ou fè? Ou achte an gwo nan men blan, ou vin vann mwen a yon pri elve nan bò lakay mwen, tankou. So, ou al pran kote, ou al pran nan kote ki pi bon pri a. M al pran nan kote, mwen m gen rezon, m al pran nenpòt kote m vle. Pa egzanp, imajine ou al pran menm kote ou pran lan, e menm kote a yo tout pran. Ou menm ou vin vann li nan yon pri, si m jwenn li yon kote ki pi cheap, m pral la. Tankou pou m montre w, tankou lè n ap pale de black business, fò n ale tankou pi lwen, tankou pou nou menm kòm tankou black entrepreneur, pou n kòmanse envèsti nan tankou nan bank, e kòman di sa, the first bank, first institution, tankou finansyè yo, bagay sa yo. Tankou pou egzanp, pou n kab vin tankou gon sans pou n etabli sa k rele black business lan. Wi, m panse gen kèk ladan yo nou kab pale, pa egzanp, dizon ou bezwen sèvis yon avoka. M panse ke anpil moun nwa, yo pa al chèche yon avoka, yo pa al chèche yon avoka nwa. Non, anpil nan nou menm, yo di nou pou n pran yon jwif. E sa m di w, nan dèyè yon jwif. Yo di si w pran yon jwif, menm si w koupab, w ap pa inosan. Dans ce cas, m panse ke nou ka sipòte. Edna dakò, Edna di so true. Nou ka ale, n al jwenn yon avoka nwa. Ou wè sa m di w la, paske, pa egzanp, nou kab di nou gen Kwekou. Misye fenk branche la. Depi la nou gen Kwekou Darfour, if you need a lawyer. Nou gen D'Angelo tou. We have some black lawyers. Go get service from them, because you supporting your own. And if you want an accountant, you can find a black accountant to do your taxes and all your financial needs. You can go to a black accountant. These, Big up, big up, you can find a way to support those guys, because there are a lot of black people that have services. For example, I know a lot of women, or, oh, no, I don't want a black doctor. So, t ap pale tifi an pou anglè ou menm kounye a menm ou la. Non, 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 nou pa di, non, non, pa nan, nou, m ka, ou konnen m ka pale an kreyòl, men nou te vin kite sa, n ap pale nan tout lang yo. Ou bezwen yon doktè, m panse ke gen doktè nwa, ou ka ale, ou al jwenn yon doktè nwa. Paske gen anpil moun ki di, a, m pa bezwen yon doktè nwa, ou konn sa m di w la? Gen moun ki konsa. Non, gon kilti ke nou kreye nan kominote nou an. On nèg la malad, li di si m al on doktè nwa, m gon vye STD la, ba sa, misye pral depi se moun lakay li, li pral di l, epi mwen m pral tounen an cho, tout moun nan zòn nan konnen m gen, m gon si m gen sida la, misye pral di. Tankou, nou vin gon sòt de, nou pa fè moun lakay nou konfyans, paske nou pa, nou konnen, nou gon bagay nou di Ayisyen pale anpil. Tankou, ou ka pa la piti men non, ou gon ti bouton bò dèyè w la, patnè men doktè a rele patnè, oh, ou konn Bobi vin lakay la jodi a men, tout dèyè misye e bouton wi papa. Epi kounye a, lè sa w vire kounye a menm, tout moun konnen, ah, Bobi gen bouda bouton, vwala. Pou moutre w, tankou, son, pou mwen menm, son, li vin tounen yon sòt de, yon mank de pwofesyonalism. E gen anpil moun ki pa al nan doktè ayisyen, m ka wè poukisa yo pa ale. Pa egzanp, lè w rive nan yon ofis, yon biwo, padon, yon doktè ayisyen, ou jwenn kèk jenn ti demwazèl ayisyèn chita devan an, ou nan di, a, pou m al pa devan moun sa yo la, al rale dosye m la, epi lè l rele tout zanmi l, talè m wè m tout sou Instagram, sou Facebook, nan screenshot, tankou vin gen yon mank de konfyans paske nou pa respekte pwofesyonèl lakay nou. Tankou, nan menm optik sa, anfèt, Edna fò m di sa, yon trè bo sijè ou vin avè l. Paske mwen menm tout avan yè m ap panse de bagay black business an menm tan Haitian business as well. Tankou lè w nèg ti moun sa, yon pla ayisyen isit Ozetazini, m di sa se yon sòt de fo pa ou fè. Lè w di m yon pla ayisyen, kisa ki yon pla ayisyen bò isit? Diri djondjon. Diri an kote l sòti? Kote diri a sòti? It depends on On diri soti Chin, diri an soti, djondjon an soti nenpòt kote sid ameriken an. Pou mwen menm, m pa rele sa yon pla ayisyen. Djondjon pa m Ayiti li soti, frè. Bon, petèt ou menm ou diferan. Pou moutre w kounye a la, men nou parèt nan de restoran ayisyen, lwil lan soti yon kote, tèl kote. Tout tankou tout sa n ap konsome yo, tankou se dè choz tankou ki venant de l'extérieur. Bon, m ka fè sa, men petèt m panse ke. Mwen m al pli lwen si n ap sipòte, si n ap sipòte. Non, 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 mwen si n ap sipòte, si n ap sipòte tankou pwodui kreyòl lan, nou gen biznis ayisyen bò isi, m kwè tankou li lè li tan kounye a pou tout ayisyen sa met tèt yo ansanm, gen yon mezon de distribisyon kounye a k ap gen diri k soti ann Ayiti, k ap gen lwil k soti ann Ayiti pou y ap konsome, ap gen poul k soti Ayiti pou n ap konsome bagay konsa. Ok, so, Moun nan, lè w kòmanse. Pa pran sòt, lè w di swa, pa tonbe non, pa tonbe. Lè w kòmanse yon biznis, biznis la p ap kòmanse gwo, ok? So, moun, let's say moun k ap vann diri an, l ap vann, l ap achte diri a nan men ameriken pou l vann, ok? Sa yon kòmansman, l ap vann li. So, kounye a, lè l kòmanse vin fè kòb, lè biznis lan kòmanse vin grandi, li gen dwa deside l al Ayiti pou l fè Ayiti transpòte. Sa e pwoblèm nan, akoz ke nou p ap sipòte yo anyways. Kote n ap sipòte yo pou yo ka vin pi gran? Ban m di w, m konnen yon ti restoran la nan Pòpalò. Depi lè m tou, depi lè m te tou piti, m pa fèt isit non, bon depi lè m tou piti l la nan Pòpalò. Pou m montre w se te yon menm bagay. Pou m montre w nan kou nan sans, nou nan kominote, nou bon, nou Etazini twò lontan, nou pa fòme yon sòt de kominote ki solidè nan yon sans. Pa egzanp, gen anpil fwa m wè tankou yon bann sak diri make Madan Gougous, e m al tcheke Madan Gougous lan fèt China. Èske, èske w lojik? M wè yon pwodui make lakay, m al tcheke lakay la soti China. Tankou pou montre w, tankou moun yo tèlman konnen nou se tankou bad consumers, yo jwe avèk espri nou. Yo di konsa, Ayisyen an, tankou se moun nan bay kliyan ki pi sòt nan sans sa yo. Si m make yon mo kreyòl sou sak sa, yo tout pral achte l. Epi nou menm menm, nou wè bagay la make Madan Gougous, nou fou. Madan, yo pran pikliz wi. Pa menm fèt Ayiti, li fèt kote sa, men ka fèt Miami, li fèt konsa, nèg pa, nèg panyòl yo fè, paske gen nan bagay sa, nèg panyòl Miami yo tèlman jwe avèk nou. Nèg sa yo pran pwodui, pran pwodui pa yo, Yo mete non nou sou yo, mete non kreyòl sou yo, epi yo vann nou. Sèlman, mache nou an pa regilarize nan yon sans, tankou pou gon moun k ap striktire bagay yo, e pou montre w nan nivo ke nou menm, nou divize, nou pa met tèt nou ansanm, pandansetan yon nèg ta vin nan yon di Latibonit la, w p ap vann li, paske nèg panyòl sa ap kanpe w. Tankou lè w di konsa black business, tankou tout bagay sa, Haitian business, pou mwen, m al lwen nan bagay sa. Mwen menm, tankou m ta vle, tankou tout Ayisyen ki vrèman ki di konsa ou pou kominote, oubyen tout nwa ta di konsa, kreye yon sòt de sosyete kote ke gen yon mezon de distribisyon bagay nwa, ou pouse l kounye a nan kominote nwa yo. Non sèlman sa, ou vin nan kominote nwa yo, ou fè dè choz. Ou fè dè choz, ou ka fè pak, bagay, recreation park, ou ka fè dè choz, ou ka menm fè lekòl, ou ka fè dè, donk ou fè yon bagay pou involve nan kominote a, pou kominote a konnen w. Pa jis pale ak biznis ou vin vann. Mwen, ou konnen, mwen menm tèlman emosyonèl, m ap pale bagay sa, paske mwen menm, non, mwen, gen yon bann bagay m pa dakò, m pa dakò, paske plizyè fwa, m rive nan yon restoran, m wè yon ti manba la, manba a make lakay, m panse se yon manba ayisyen, m gade m wè made in China, ou konprann? M al pran yon pikliz la, m di m yon pikliz, m wè make pikliz, menm mo pikliz lakay nou an, yo pran pikliz, m di, a bon, bagay lakay, lè m gade bagay la fèt China, pou montre w ke moun y ap jwe avèk espri nou, paske nou pa edike pèp la. M kwè, gen anpil moun la, m kwè, se premye fwa y ap rann yo kont, a, vwala, E bagay lakay sa yo, li pa sot Ayiti non. Tout bagay sa, se premye fwa pou wè. Paske lè w rive nan store a, ou tèlman, ou tèlman tankou nan sans mal enfòme, m pa vle di mal edike pou moun pa joure m, paske m pa vle moun joure nan emisyon an. Ou mal enfòme, tout sa yo ba ou, ou pran l, epi etranje a menm ki konn sa, li tou pran avantaj de sa nèt, l ale. E gen anpil blan tou, yo vin nan kominote nwa yo, yo fè de biznis nan fason ke tout nwa ka panse se biznis yo ye. Pa egzanp, nan chak kominote nwa gen yon liquor store, mande èske se yon nwa ki mèt li. Chak kominote nwa ou pase, ou pa bò Martin Luther King la gen yon liquor store, ou pa bò Martin Luther King la gen yon KFC. Èske se yon nwa ki mèt yo? Non. Tankou lè y ap di w black business lan, tankou se yon jeu, yon jeu d'esprit li ye. Y ap jwe avèk espri w. Y ap eseye, tankou, kòman di sa? Y ap bafre w. Nan mo kreyòl la, y ap bafre w. Pou mwen menm, tankou sijè sa, sijè ki trè sansib pou mwen menm, tankou w ap pale de bagay nwa, mwen menm si m t ap fè yon revolisyon bò isit, m t ap jwe ak lajan avèk anpil moun bò isit. M t ap tèlman ekri sou yo, ekri dè zatik sou yo, apre sa moun sa y ap gen pwoblèm ansanm avè m. Paske si w t ap, si w fè yon analiz la, nan kominote ki pli nwa Etazini Damerik yo, majorite biznis ki la yo, menm si w wè nwa kanpe devan yo, yo pa pou nwa. Wi, Ok, èske w panse, ou di pikliz la, yo ekri lakay and it's from China. Ou panse ke si Ayiti ta fè pikliz, yo te ka voye l isi kòmsi yon distribye l nan tout store kote w wè yo a? Nan tout store ayisyen yo, kote ayisyen yo ap achte pikliz yo, m kwè si se pikliz ayisyen ki ta la, yo t ap achte l ankò plis. Paske lè w wè yon pikliz nan yon store, poukisa w achte l? Paske w abitye, paske w abitye avè l, ou panse lakay ou sòti. Èske w panse lakay ka voye pikliz pou nou isit pou nou gen? Kòmsi jan moun yo ap distribye l lan, yo fè M pa konn si lakay, m pa konn si lakay se yon konpayi ayisyèn. M pa konnen, paske si bagay ap fè pwodui. Non, e pa lakay, I mean Ayiti. Lè w di lakay tankou Ayiti voye pwodui. Se nou pou fòme sa. E nou pou fòme sa. Sa e pwoblèm nan, nou gen yon pwoblèm, ou gen pwoblèm nan la. Ou gen dwa panse, m vle, kòmsi soup joumou. Kès ou ta renmen pran the Campbell soup? It would be nice. I bet you yon blan ki ta pral fè soup joumou sa lan yon can. No, Haitian, they're not gonna. Nou menm, ok, soup joumou nan kenn pa pou nou. Moun ka fè l. Soup joumou nan kenn pa pou nou. Nou pa nan kenn nan nou menm. Nou pa nan kenn nan kenn pa pou nou. Why not? Non, nou pa nan kenn. Mwen, m ta nan soup joumou nan kenn pa pou nou. W ap bwè l. M ta nan soup joumou nan kenn pa bwè l mwen. Soup joumou nan kenn pa pou nou. Non, non. Ok, ok, I guess we'll take a pick list. Nou pa bwè soup joumou nan kenn. Nou pral pran yon poz mizikal, men avan sa, m gon kesyon, n a reponn li aprè. Restoran ayisyen, restoran ayisyen nou konnen diri a li kwit deja, sòs pwa, legim, tout bagay sa yo. Poukisa lè yon nèg al nan yon restoran ayisyen ou òdè yon manje, epi li fè 20 minit, 30 minit pou yo ba w manje a. E nou konnen manje ayisyen, it's already, li kwit deja, se sèlman pran bagay la mete l nan yon bòl. Epi w al nan yon restoran ayisyen, ou di, ban m yon diri blan, sòs pwa, yon sòs poul, Yo fè 25 minit anvan yo ba ou. Bon, y al kouri dèyè poul lan menm. M pa konnen. E tankou y al kouri dèyè poul lan pou yo kenbe poul lan deyò a, pou yo koupe kou l, pou yo vin fè poul la pou ou menm. E nou konnen manje ayisyen li chè deja. Poukisa yo pran tout tan sa a? N ap diskite sa lè n tounen. E Natou ap di betiz, yo koupe kabrit la. Ann jwe yon mizik tande papa. On sèl ou menm ki tande sa. Sèl ou menm ki tande l. Jwe yon mizik tande papa. Timoun dejwe. Vous écoutez Bobby X Real sur Groove Motion Radio Canada. Big up, big up Facebook. Big up Groove Motion. Big up tout le monde quoi. On est là. Live sur Groove Motion. Alex Jean, Askate, big up. Sakay Toutou. Piga n ap janbe yon kafou, jan m wè la n pap fè demi tou. S on lwa k sou teritwa lanmou, moun pa fòse nou. M pral aji kon yon moun grandi, menm lè nan kè m s on timoun piti. Yon moun pa dwe janm kenbe sa ki pa pou ou. Sa ki pa pou ou, non mwen pap pèdi tan. Pa koute feblès mwen, di w rete avè mwen, you don't want me. I already know. Pa koute feblès mwen, di w rete avè mwen, you don't want me. Let me go. Mwen pa vle diskite, mwen jis wè w pa vle devwale. Ou kapab pran m pou egare, poutan m konn plis ke sa w panse. Big up, big up. Valè koze n koze n koze, ou toujou di m ap egzajere. Pou valè pale n pale n pale, li klè w pap janm chanje, ni ou pap janm di m laverite. Pa koute feblès mwen. Oh non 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 non, manmi cheri mwen. You don't want me, I already know. Pa koute feblès mwen. Pa vle pitye avè mwen. You don't want me, let me go. Si tout bagay fane, m pap fòse w ni m pap oblije w. Men se enpòtan pou mwen fò m mande w gen kouraj pou di m sa l ye. Pou valè koze, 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 ou toujou di m ap egzajere. Pou valè pale, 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 mwen prefere ret pou kò m olye se ou ki akonpaye. Big up Sergine. My manager, Para Pascal. It is Real manager, Katiana Dumerceau. Cheri m nan m nan fè l konsa non. Love. Yes it is baby, yes it is baby. El Bruno. kwè avèk ou menm se te yon preparasyon anfan. Mwen jwenn yon moun ki kwè menm jan avèk mwen. Yon amourez e yon pasyone m pa regrèt tout lane n pase ansanm yo. Si a tout kè m toujou renmen w, men mwen pa ka fòse w renmen m. M pa regrèt tout lane n pase ansanm yo. Big up, big up. C'est le show le plus chaud des shows. Se kòm yon maladi li ye, lè fin tonbe, pran tan pou li leve mache, men mwen p ap lage, mwen rete kwè avèk ou menm se te yon preparasyon anfan. Mwen jwenn yon moun ki kwè menm jan avèk mwen, yon amourez e yon pasyone. Bondye bon. Moschino, ou wè. Konpa, konpa, konpa. Groove Motion. Canada's best radio. Pa, pa, pa. Yeah. C'est comme ça on fait tous les vendredis à partir de 20h sur Groove Motion. Ouais, e n ap tire Apache li ye, hein, e kreyòl Apache li ye. Big up tout le monde. West, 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 toi-même tu sais, ou Jacques Honnête, on est sur Groove Motion, Canada's Best Radio. Vous écoutez le show le plus chaud avec Bobby X et Will. Moi, je suis Bobby X. Et moi, je suis Will. Et moi. Oh, hey, this is Edna Ladis. What? Hey. I like that. Fè l ankò, fè l ankò. M ba w 50 kòb si w fè l ankò. Gade yon pwoblèm. Alò, big up tout le monde, big up, big up. Un grand merci tout moun k ap swiv emisyon an. Big shout out to my best friend watching from New York. Hey. An fèt, Edna, se ou k ap fò big up tout moun Facebook yo sa. Tout big up, Evans e Chaka, e tout everybody else. Yes, se love friend from New York. Sergine, Evans, Melissa. Pouchon. Pouchon. Melissa Saturne. Yes, that lipstick though. Looking like a snack. Oh oh. No problem. Don't read her comments. Do not read her comments. Ricky, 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 Ricky V. Owens, man. It's a pleasure, man. It's a pleasure. That's my fraternity brother, man. It's a pleasure, man. It's a pleasure to have you, man. You always supporting us from the get-go, man. You always with us, man. Big, big up to you and your family, man. Blue Fire, you know. That's what's up. Phi Beta Sigma in the house. Big up. What you said? M pa dakò tout tan bay Blue. Yeah, yeah, yeah. Blue Fire, you know, man. Blue Fire, you know. Grand big up. Alò, pou nou kap kontinye avèk emisyon ce soir, se Libre Antenne. Libre Antenne se yon emisyon nou fè konsa chak vandredi nou fè l. Paske on est toujours trop sérieux parfois, man. Nou fè yon emisyon de détente pou nou kap fè tout moun relax. Pardon. Alò, Edna, ou menm, aswè a, m kwè ke m mete w nan pwoblèm, ou rive lakay la, manman w pral kale w, paske gen bagay ou pa t vle di, mwen pral mande w konsa, de ki premye, de ki lakèl, de ki manigans? De ki manigans, de ki manigans? Alò, Will, pou n kontinye, man, matwa nan men w, bò brother pa m, Libre Antenne, man, ou bese pou pipi. Bon, padon, ou chita pou pipi. Menm bagay yo di gason bese pou pipi. Lè yo di gason bese pou pipi, yon lòt bagay yo di wi. Ou koupi pou pipi. Vwala. Alò, pou n kòmanse, men, lòt sijè menm ke n gen, ann pale. Non, non, m te poze yon kesyon, ou te di m, wè, se vre, ou te vle pale sou sa. Se te kesyon, lè w al nan yon restoran ayisyen, e, piske se, yo di diri an se yon bagay ki fèt deja, epi lè w kòmande, konsa. Bon, se yon fenomèn ke mwen menm, jis kounye a, m ap eseye konprann sa, m pa konprann li. E, pa menm, jodi a, m kwè ke madanm mwen al nan yon restoran ayisyen, m p ap site non paske m p ap fè piblisite pou li, paske m al lòt bò a, m peye tout, pou menm pri a tout moun. Madanm mwen al nan yon restoran ayisyen, li kòmande avan, petèt, m ka di menm yon bon 30 minit avan, paske l pran 30 minit pou l rive kote l nan restoran an. E lè l rive, l fè yon lòt menm 45 minit rete ap tann, epi aprè sa l fristre, li di l p ap vin la ankò. Yon restoran ki trè repite nan kominote an. Se yon pwoblèm nou genyen nan kominote a. M pa konnen si se tankou yon sòt de sèvis de kliyantèl ki pa egziste bò lakay nou, ki fè ke lè w al nan yon restoran ayisyen, ou mande yon diri kole a pwa, ou mande yon diri kole a pwa avèk poul, moun nan fè 45 minit pou l ba w l. Èske se lè w la a moun nan ap fè manje a oubyen tankou lè w di moun nan poul lan, se lè sa l voye chèche poul la nan lakou an pou l tiye poul lan, pou l vin fè poul lan pou ou, paske enposib. Ou di yon kabrit, w a di moun nan voye chèche kabrit la nan. Gon moun ki rele. On est sur Groove Motion, bonjour. Groove Motion. Tande n nan telefòn nan pito. Alo, Groove Motion. Zanmi k ap tande nou an, fò w bese aparèy ou an. Bonswa, bonswa. Bonswa. Bon, bò kote pa m nan, li lannwit, m pa ka di bonjou. Vwala. Se ki kote w ap tande emisyon, se ki kote w ap tande emisyon an? Ekout, e. Tande nan telefòn nan pito. Wè, salut. Eseye tande nou nan telefòn nan, pa tande nou nan aparèy reseptè la. Alo. Tu es là? Li pa, non, nou gen difikilte ap pran oditè a, paske oditè a ap tande tèt li, petèt sou entènèt la, l ap tande tèt li, nou pa ka jwenn oditè la, paske gen yon sòt de delè. Vwala. Alò, eseye tande nou sou telefòn nan, e pa sou aparèy la oubyen sou òdinatè la. Li di sinyal li pa bon kwa. M pran m tande pati sa. Sa se se bon, nou resevwa l byen. Se dou, se dou. Se 347, se Boston? New York, New York. Oh, New York, New York, voilà. Alò voilà, e bon, eseye toujou e gade sou si l kap rele ankò pou l pran nou, pou nou kap tande nou an dirèk sou telefòn nan, epi pou nou kap kontinye. E voilà, n ap kontinye. Alò, e se poukisa kisa w panse sa rive? Tankou lè w pa nan toujou gon delè konsa, lè w pa nan restoran ayisyen yo toujou gon, paske pafwa menm bagay lan se yo menm yo fè depi yo kòmanse restoran an. Konprann? Sa w panse? Hello? Hello? Alo, Groove Motion, alo? Groove Motion, alo? Wi, bonswa. Wi, bonswa, vas-y, bonswa. Yeah, m panse moun ap ret tann pou l tande vwa l nan. Ouais. Alo? Alo, tu es là, allez, fonce, fonce, alo. The signal is bad. Ah, e genlè Digicel ap mal. We can hear you. You can just talk 'cause we can hear you. Digicel k ap mal jere l konsa. Se li pa ka tande nou. Alo, wi, bonswa. Wi, bonswa. Èske w ap tande nou? Bonswa. Ok, l pa tande nou. Alò, n ap kontinye, Will, e se opinyon pa w, opinyon pa Edna sou sijè a, anvan nou travèse sou yon lòt. Bon, mwen, non, mwen, se kesyon m poze tèt mwen, m ta renmen mande poukisa? Paske, daprè mwen, manje a fèt deja. Sèlman pran mete nan manje a lè moun òdè l. Alò, m pa wè poukisa. Edna, piske ou menm ou te manadjè restoran, pale avè nou, ou te manadjè Pikliz. Oh, yeah, m te fè yon kout manadjè Pikliz. Ou te manadjè Pikliz. Mwen sezi lè m di sa, m ap gade m dwòl. Ou te manadjè Pikliz. But, apre se Pikliz pa la ankò, but nou pa t konn fè moun tann. Pa t konn fè moun tann. I said no like I was one of it, for real. Non, se kèk choz, se kèk choz kanmenm pou nou chanje. Non, m panse, ou panse ke yo fè w panse fè y ap fè manje a k fè yo fè w tann. Manje a pare wi, men yo fè espre yo fè w tann. Ok. Bon, moun sa vrèman ap eseye. Hello? Alo? Alo? Ah wi, m ap tande w. Èske w tande n klè kounye a? Ou tande n klè? Alo? Alo, wi, bonswa. Wi, bonswa, bonswa. Ou mèt pale, ou mèt pale, ale, ou mèt pale. Bon. Bon, vwala. E, moun nan ap eseye tande tèt li. Pa tande, lè w rele, ou mèt pale, pa eseye tande tèt ou. Ou mèt pale, pale dirèk, paske nou menm nou resevwa w trè klè. E, kontinye pale, pa tande tèt ou sou computer lan. Vwala. Alò, nou sou Groove Motion, Radio Canada, li fè deja 9 è 30. E n ap tande Bobby Action World Show avèk Edna la déesse SS. Ay mwen k ba w non sa, fò w di mèsi tou. M pa fè bagay. You love it? M pa fè bagay konsa. Alors, en fait, comme on dit, Groove Motion, c'est une radio qui est chaude. Nou gen plizyè emisyon sou radyo a, nou gen konpa, nou gen gospel, nou gen du zouk, nou gen tout sòt d'émissions sou radyo a. Alò, kontinye sipòte radyo a, kontinye sipòte cette émission, kontinye sipòte les pages Facebook ki ban nou sipò osi, e tout paj ki ban nou chans. I knew it was my best friend calling. The voice, I was like, oh. Voilà. Alors, un grand big up à Melissa Saturne ki ap eseye rele. E, bon, en fait, li gen yon pwoblèm de sinyal. Digicel ap fè l du tort. Li konn si, kòman sa, ede m peze, kòman sa di. Et voilà, un grand big up. Alors, Will, pou nou kontinye, Edna, se pou nou kontinye, non, notre sujet. Si w gen yon pitit fi w, à quel âge ou panse si l ta di w li ta vle fè yon piercing, ou t ap di se akseptab? A tout moun silans. Yo poze kesyon sa ankò. Si w gen yon pitit fi w, se a quel âge ou t ap si l ta di w konsa ke l anvi fè yon piercing ki t ap akseptab pou ou, on teen girls like you raising your daughter. You know what I'm saying? At what age do you think you said it's okay for her to have piercings? Oubyen tatouaj? When she's an adult. Tatouaj. M di w yon timoun, ou gen yon timoun, m pa di w gen yon adilt, brother. Sa m di w, when she's an adult. A di ke ou ta gen si, pa egzanp, si pitit fi w la vin kote w kounya, ta di konsa, anfèt, papi, m ta vle fè yon tatouaj oubyen yon piercing, si ta gen, bon, 15 an, e ki reyaksyon w? Non. Just like that. Yeah, simple. Misye pa nan rans, tande. Misye pa nan konpwomi. Misye pa di lè w gran w a fè l, ou menm sa, misye di non. Yeah, lè w se yon adilt, ou fè sa w vle, ou granmoun. Melissa di a 40 ans. Melissa di a 40 ans. Ou menm k ap swiv nou sou Facebook. Mwen konnen, mommy don't play that. Ou menm k ap swiv nou sou Facebook, tankou se enpòtan kwa. Ou gen yon pitit fi w, a ki laj l ap oke pou timoun nan di w konsa, papi, manmi, m vle fè, m vle pèse lonbrit mwen, m vle pèse lòt kote nan kò m, m bagay konsa. A quel âge vous pensez que sa t ap posib pou fè, oubyen l a di konsa, oh manmi, papi, m vle fè tatouaj, bagay sa, a quel âge w t ap panse? I would definitely say for them to wait when you at least 20, because I've always wanted a tattoo. I wanted piercings, but now, thank God m pa janm fè l, 'cause I get bored easily. I don't like them anymore. I didn't see the point of it. So, unless if you are like 20, 21 and you still want it, I guess go ahead and do it. But ou konnen gen defwa timoun nan li jèn, li wè lòt timoun ap fè l, tout moun gen, li vin gon foli genyen l tou. That's why I would say no. No. Well, But lè w vin pi gran, if it's, si se yon bagay ke w vle vrèman, why not? Like, I wanted a second hole so bad, and my dad was like, M pa di w ba. But I never did it. Mwen, m ta yon pitit, m ta yon pitit fi. Ay, ay, ay. Sa se yon pwoblèm. Non, non, non. Paske sa m pa di a, yon bagay ki pral double standard, paske mwen menm zòrèy mwen pèse, m gen bagay sou kò m. Ou konprann? Ou ta di, papa, bon, gen l, mwen m pa ka gen l. Non. Non, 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 non. Mwen menm, m serye. E, jan, e, kòman on di, c'était qui, ton amie là, c'était qui? Melissa. Melissa. Jan Melissa di a 40 ans, mwen m ta di a 60 ans. You guys are so M ta di a 60, a 60 ans ou mèt fè l, paske, non, se yon pwoblèm mwen wè ke, lè m te lekòl Ayiti, bon, m te lekòl yon lekòl advantis. On elèv ta parèt avèk yon tatouaj kote epi ou wè l, ou tou deyò lekòl. E kote katolik, ou pa t katolik, sou kanpis lekòl lan, ou pa t ka gen zanno, fi ou gason, ou pa t ka gen zanno, bagay konsa. Si w ta gen malè w kale tèt ou, ou pral lakay ou tann cheve w pouse pou w tounen. Ou pa ka gen tèt kale? Non, ki bagay tèt kale sa? Pa t gen bagay tèt kale la. Oh, wow. Pa t gen bagay tèt kale nan lekòl sa. Pou montre w kòman lekòl la te strik. Monchè, tou resaman, ane dènyè, m rive ann Ayiti, m wè yon bann timoun ki pral lekòl, inifòm lekòl lan sou yo, yo gen chèn nan pye, yo gen tatouaj nan tout bò pye yo, tout kote ou vire gen yon tatouaj, e ba yo pè, tout nen yo pèse, e tout kote, zanno, gon bagay menm, gon yon lejyon zanno yo fè bò zòrèy yo, ou wè zòrèy yo konsa, gon chèn zanno ki vire konsa. Ou konprann, ki fè tankou yon demi ak de sèk nan nou a fè. Tankou pou montre w, kounye a se nòmal. Èske nou menm nou di se tankou de moun ki nan nouvèl jenerasyon, èske nou pa ap eseye kontredi tèt nou, le fèt ke nou pa aksepte sa fè pati de kilti nouvèl jenerasyon an? Èske sa fè, èske sa se yon krim, menm jan l te ye avan, 20 ans de cela, èske moun gade l menm jan toujou? Èske lè yon fi gen yon chèn nan pye l, yo gade l kòm yon epav, yon envalid ces jours-ci? Non. Lè yon nèg gen zanno, èske yo di misye se yon ti vòlè, yon ti chimè, yon ti gangster? Non. The old school people still do, like with me. Old school people, men kounye a m ap pale ou menm, èske ou gen yon timoun kounye a, nou tout kounye a, nou sanse gen pwoblèm ansanm avè l. Sa vle di, nou toujou kenbe menm opinyon old school sa, nou pote l. Non, I don't think it's that, paske si, kòmsi moun nan gran, timoun nan, li gen dwa fè desizyon, li 20 ans, 21 ans, ou gen dwa fè desizyon, ou si l vle, sa pa pwoblèm. Men pandan timoun nan lekòl, you in high school, middle school, kòmsi timoun k ap mache al lekòl a inifòm Ayiti, you don't know, se yon foli l ye. E bagay sa yo, se yon bagay ke ou fè k ap rete sou ou. Bon. E pa kòmsi tanporè. Gade laj mwen, mwen. Konprann? E, bon, big up, big up a Samantha Maïssa. Big up Rico Suave, big up, big up, big up. Alò, bon, m di w, pa egzanp, mwen, m se advantis, right? Pa gon moun legliz mwen ki pa konnen m gen zanno. Men jis jounen jodi a, m poko janm ka parèt nan legliz avèk zanno nan zòrèy mwen. Pa gon moun, e m gen zanno de, depi lè m freshman FAU, m potko pèse zòrèy mwen non. Men m konn ap mete ti, wi, wi, l konnen m lontan. M konn achte ti magnèt. M konn achte ti magnèt, lè m soti, m al danse. Gen de fwa, bon m rakonte nou yon istwa. E, te gen yon ti store ki gen, yo vann ti magnèt yo, 5 dola, 10 dola, m konn pase, epi nou pran, m pran ti zanno yo pou m mete. Lè w rive nan sware kounye a, gen pe medam lè w ap danse ki gen yon bann gwo zanno ki fèt tankou se sèk timoun konn kriye Ayiti yo. Kounye a, magnèt ap kole. Lè w ap danse a fi sa yo, magnèt lan kole nan zòrèy yo, ou tou pèdi, ou tou pèdi zanno sa. Imajine w, e prèske chak semèn m ap achte yon bagay, di w ap danse, ou kole konsa, magnèt lan ale. Donk pou montre w, tankou m ap pase mizè lontan nan bagay zanno, petèt ke sa paske e paran pa m, moun ki nan kilti, nan sèk mwen, yo refize aksepte ke se yon nouvèl kilti, ki pa vle di pou otan ke w vagabon pou sa. Non, non, non. Ou konprann? Sa vle di pou montre w mwen menm kilti. Mwen menm si m ta gen yon pitit gason, m ta di l ap pèse zòrèy li, brother pa m, Bon, m pa t ap kite l pèse zòrèy li a 5 an. Ou konprann? M pa t ap kite l pèse zòrèy li a 5 an. Men si l rive nan laj ke m te pèse zòrèy mwen an, m te gentan nan 22 zan, ba sa m pèse zòrèy mwen. Se yon adilt, yo di w, ou se yon adilt. Se yon desizyon m pran. Men, jis jounen jodi an, m ka di w sa, m gen yon tonton mwen, si misye ap tande m la, big up à toi, sa fè, si w wè m pa janm al kote w ankò, jan w te resevwa m, M parèt, e tonton m nan se yon chèf datelyè, bòs mason Ayiti, misye t ap fè yon kay Laplèn. Epi, misye parenn mwen tou, pandan se tan, tonton m parenn mwen. E m parèt kot misye, misye gade m, li pa okipe m, l ale. Lè m di, o, tonton Fanò! O, m site non misye, wi. We're coming after you. M pa site non misye. Lè m di, tonton, misye di m konsa, e m wè se yon ti, yon bredjenn ki kote yon ti vagabon, nou pa gen moun konsa nan fanmi an. Pou m montre w laj mwen, M desann Ayiti, misye di m sa. Ou konnen kijan m wont? Paske pou mwen menm, kounye a, mwen menm se yon nèg ki mal edike. Mal edike, paske mwen. Pandan w gran la, w al, w al. Pandan m gran la. Malè, misye di m konsa, nou pa gen sa, nou se yon ti vagabon, misye pa okipe m. Wow. Wow. That hurts. Konprann? Misye pa. Èske kounye a. So, kisa k fè w bredjenn nan menm? Ban m montre w. E menm jan kounye a, lontan. Zanno a, zanno, ou te gen zanno, zanno, zanno. Lè yon nèg te gen dread lontan, nou di nèg sa se yon vagabon de ri. Konprann? Vagabon de ri. Men ojodwi, èske yon nèg ki gen dread se yon vagabon de ri? Non. Il y a des docteurs ke m konnen ki gen dread, m gen avoka m konnen ki gen dread, m gen des gens, des hommes d'affaires ki gen dread. Èske sa, fò nou eseye tou pou n pa klasifye moun nan kou nan yon kategori jis paske donk de abitid oubyen tradisyon konsa, pou n pa fè sa. Pa egzanp, lontan, men, tankou an Ayiti, ou gen yon jèn tifi ki pran bouch li plen penti konsa, yon ti dejwe. Ou konprann? Kòman ou fè met tout penti sa nan bouch ou konsa? Èske m bay manti? Mwen t pale, non, mwen t pale. Èske lè w te lekòl Ayiti, ou te ka pran tout bagay sa met nan bouch ou? Of course not. Oh, lekòl, wi. Non, lekòl Ayiti. Sèl bagay. Menm lekòl kote m te ye a, ne, ou pa ka met nan koulè blan. Ok. Nenpòt bagay ou met nan cheve w, fò l blan. You couldn't have braids, you couldn't have weave. Has to be your hair. E si w ap met barèt, ou pa met barèt koulè, barèt blan. Men pou moutre w ke tout bagay evolye. Ok, ki kote nou chwazi aksepte sa nou vle aksepte, nou rejte sa nou pa vle aksepte? Ki kote nou chwazi? Ki kote nou fè diferans lan? Ki kote nou fè distenksyon an? Mwen, m panse gon laj. M panse, kòm m di w, lè w rive nan yon laj, ou se yon adilt, m panse ou fè chwa w. Ou konprann sa m di w la? E m kab di ke stereotype, sa yo rele stereotype an anglè a, li egziste pou yon rezon. Pa egzanp, m konnen gen moun serye, ki gen dreads, ki gen bagay. Vle di, pa panse ou konn nèg serye ki gen zanno, tankou mwen ki gen zanno. Wi, nèg ki gen zanno. Serye. Men sa vle di, nou kab di, men, ann serye, si w ap gade televizyon pou gade de krim kote yon nèg al bay yon stò, m kab di majorite nèg ou wè k al fè l yo, se nan sans sa yo ye. Èske w wè sa m di w la? So, ou kab wè pou ki rezon kèkfwa moun nan pa vle ou parèt avèk paske moun jije w okòmansman. Lè moun nan vin wè w, li vin konnen w se yon moun serye. Men si l te sèlman wè w pou yon sèl fwa, li kapab fè yon jijman ke se sa ki rele li fè yon prejije, li sèlman fè l. M kab di w yon bagay papa m te toujou di m. Papa m di m, Wilner, lè w sòti nan lari, fè si ke si yo di mete gon moun ki kase yon bank, Epi si w ap mache nan lari a, pou polis la panse 2 fwa anvan ke l menm kanpe w pou l poze w kesyon. Just the way you carry yourself when you walking outside, just don't dress a certain way where so that they would think twice to think, is it this guy? So, pou rezon sa a, ou p ap janm wè m tankou m te sòti m pran lari avè yon ti bout chòt epi yon sandal nan pye m m ap mache nan lari. Èske w wè sa m di w la? Paske m te toujou konn mete pantalon pa dèyè, ou gentan mete w nan yon jan, si moun nan li wè w, omwen think twice about sa ki pase. Pa egzanp, ok, nou pa di Wyclef ki fèk rive, yo te arete l lòt bò a. Nou konnen li te, yo te mal arete misye. Men, kijan yo te arete l? Yon ti chemizèt sou ou, yon bandana nan tèt ou. on nèg kòmsi t ap eseye poze kandida pou prezidan nan peyi. M konnen se yon stereotype li ye. Wi. M pa, men, èske si Wyclef, lè yo te vin kanpe machin nan, Wyclef te desann avèk yon chemiz, yon kòl, oubyen yon bagay sou li, èske yo t ap kouri arete l? Yo t ap panse, no, I don't think that's the guy we looking for. Èske w wè sa m di w la? M pa di w yo te gen rezon. Men. Èske pa gen nèg a kòl ki vòlè? Wi, m konnen sa. Pi gwo vòlè yo, se nèg a kòl nan Wall Street. Men m vle di w, èske y ap kòmsi kenbe w nan lari a, yo arete w konsa? Non. Se sa fè, se sa m vle di. M pa di li bon non, men kanmenm, give them a reason to think twice before they come and. Mwen m tèlman, m dakò avè w, m ap di w sa, men m mande tankou, poukisa m oblije fòse pou m fè moun aksepte m konsa? Pa egzanp, lè m al Ayiti, jan m abiye, jan m abiye konsa la, m gen chemiz mwen sou mwen, bon, m toujou renmen di pantalon twal, yo di m pa di sa ankò. Paske yo di tout pantalon a twal yo fèt, yo di menm djin. Ou vle fè diferans ke yo di menm djin sa twal li fèt, poukisa m di, lè m di pantalon twal la, sa m vle di. You talking about slacks, slacks. Slacks. Lè m antre Ayiti, m toujou abiye konsa, epi lè menm tou gen de zanno nan zòrèy mwen. Kounye a gen de jan ki gade m kounye a yon jan, yo confuse, yo di misye menm, bon, si misye se yon vagabon, si misye se yon nèg de byen, yo gade m konsa. Pou montre w, gon nivo nou rive, gen nèg nou ka jije. M pap janm di m pral pran stil met pantalon m anba dèyè m pou m di konsa sa se yon stil li ye. Dayè mwen, m pa menm jan yon fi tou ki abiye, paske m ap di w, stereotip lan fèt nan tout nan fason. Lè yon gason met pantalon anba dèyè, ou wè boksè l, tout moun di yo misye se yon vagabon. Fi an soti la, ou wè prèske tout fant kilòt li, moun bagay konsa, tout nèg kanpe konsa, ah, that's hot, that's sexy. Sa se yon stereotip ki pa di tout nèg. Pa di tout nèg. Majorite nèg. Men èske si w wè l, ou pap janm di, oh, sa e madanm mwen marye. Ou pap marye avè l. Wi. Men sa vle di. Edna, I know you like to dress sexy, but I'm not talking about you. On fi soti deyò a konsa, ou gade wè tout tete l deyò, tout bagay l konsa, epi ou jwenn yon jenn gason, gad ki yon nèg vagabon, fi an pase, yo, she's hot. Pou montre w gen yon stereotip, gen de choz ke nou aksepte, sa depan de kiyès ki fè l lan, ki sèks ki fè l lan, oubyen jan moun nan sanble, moun nan fè l lan. Gen yon fi ka soti kounye a la, l met yon ti bout jip sou li konsa, tou kout, ou konprann, ou prèske wè tout tèritwa l. Ou konprann? Ou konprann? Epi kounye a, ou wè gen moun kounye a k ap louwe sa. Non, Bobby, m panse ke yo vrèman aksepte l. Sa k rive se ke. Yo aksepte l, kòman yo aksepte l la? Non, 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 non. Nan sosyete a, nou gen sa ki rele, jan yo bay fi, se ke yo pran fi kòm yon, yo fè yon objè. Dans ce cas, yo toujou kòmsi yo mete sa nan imaj la paske gason renmen wè sa. Men pa panse ke vrèman yo aksepte paske gason an, menm si li wè l ap wè l konsa, men li konnen si l pral bezwen moun pou l marye bagay, li p ap marye avè moun sa. Mwen menm se yon. Yo di, ok, lè m te jèn, lè m te jèn m te panse konsa. W ap pran feeling. Lè m te jèn m te panse konsa. Lè w wè fi sa ou fou pou l ou renmen l konsa. E brother, e moun sa ou renmen tout bon wi. M ap di w poukisa. Ou pè sosyete an, ou p ap pran l mennen l lakay ou. Ou pè sosyete ou pa vle mennen l devan paran w, ou pa vle moun wè ansanm avè l. Pandan ou fou pou moun sa, e kòman di sa? Non monchè, ou fou pou li pou. Pou sa l ap montre w lan? Pou lanwi, wè. Pou lanwi, enben ap gen anpil nwi wi. Wi, e sa m di w, men ou konnen dèyè tèt ou, dèyè, non, men dèyè tèt ou, ou konnen e pa pou lavi, se sa m di w. Ap gen anpil nwi. Wi, bon, ou konnen pa pou lavi. Ou konnen pa pou lavi. Monchè, ni sa piti, ti kal, ti kal. Sa konn rive, li vin rive pou lavi, men lè w ale o debi, ou gentan konnen se pou lanwi. Sensèman. Tankou mwen menm se yon double standard. M kwè tankou nan sosyete a nou dwe tankou se yon sòt de yon travay de filtrasyon, tankou pou nou wè pafwa lè nou wè moun nou pa tèl. Wè gen de moun ki ban nou chans pou nou gade yo sou aparans, ou konprann? Men tankou an menm tan, vas-y, w ap big up Facebook, vas-y. No, because there's a lot of interactions on Facebook. It is Libre Antenne, so thank you guys so much. Non, gade yo, gade yo, gade yo, non, mèt li yo, li yo. Melissa, c'est un, vas-y, on part avec Melissa. Oh, yeah, Melissa. I guess she's talking about the, I guess, booty out females. So she says he will never take her home, and society objectives women. Yeah, objectifies women. Objectifies women. Mèsi. Anglè pa fin bon. Thank you. So, which is true. And Marie-Jeanne. Adeline Gaston says, Ouais. C'est la mode. C'est la I guess mode. it's la mode. Ouais. Okay. And Mr. Rico Suave. Patnè Whether pa m, we like it or not, Philadelphie, big up. Appearance is key in this society. Ah, voilà. Alò, pou montre w, tankou, pou montre nou nan sans ke, tankou, nou gen yon sòt de pwoblèm nan sosyete nou. Wi, èske pa gen yon jan fòmèl yon moun ta dwe abiye? Ta dwe gen yon jan fòmèl. I mean, it depends on where kiyès ki aksepte jan fòmèl sa? Sa depan de kote w prale. Sosyete. Sa depan de kote w prale. Gon kote, I see, I work in the court. So mwen, gen moun, gen gason pa, they go on the court, pantalon yo, epi yo gen chosèt avèk sandal nan pye yo, pantalon pa ka menm rete sou yo, y ap kenbe l rale pantalon yo. It's not okay. M sonje gon jij, m sonje gon jij, m t ap gade yon bagay, gon jij, epi gon moun ki parèt nan bagay la, misye di, wè, depi jan w parèt la kon la, m gentan, m pa menm gen chans pou m ba w chans. Epi misye, te gon lòt moun ki parèt, pou yon bagay byen senp, wi, misye parèt avèk kò li, misye di, you know what, thank you for dressing the way you dress to come to my courtroom. Yeah. And some judges are serious about that too. Even the attorneys, they'll get on them like, where's your tie? Like, I'm here, I'm dressed on the bench. You should be dressed too because you're coming in front of me. And I think with society, which is the way you're supposed to be coming into any professional place. You should be presenting yourself professionally. Like, pa met pantalon anba dèyè oubyen ti jip. Even when I go to work, my jupe is all the way down my knee. My jupe is all the way down. All the way down my knee. N ap pran ti poz, n ap pran ti poz, n ap pran ti poz, ann But I'm like all the way buttoned up. Mizik. My jupe is all the way down. Sa bèl, sa bèl. Be, you know. Ou pral pale nou de penti chèk nan bouch ou, ou pral pale de li avan emisyon an fini, nou gen 15 minit ki rete. N ap pran ti poz mizik. Nou di mèsi a tout moun k ap gade emisyon, k ap swiv emisyon sa, moun k ap tande nou tou sou Groove Motion, Radio Montréal, et Radio Canada, et www.groovemotion.com, e tout moun ki sou TuneIn, moun ki sou tout fèt paj Facebook yo. E emisyon sa toujou la avèk nou chak vandredi à partir de 20 heures. Et Bobby X et Will, le show le plus chaud des shows, c'est comme ça on le fait, c'est jamais autrement. Toujours de la bonne musique, bon débat. En fait, redécouvrez la radio avec nous. Groove Motion, Canada's best radio, the Bobby X and Will Show. Big up! Souvent, je regardais les étoiles dans le ciel. Je me disais qu'un jour je ne serais plus seul. Rien n'a plus d'importance. Light, from Paris, David from Still Groove. Still Groove. David from Still Groove live. Konpa Paris. Konpa Paris, konpa Gouyad de Paris. Big up. C'était Jim Rama, Flame. Mwen vle kenbe w. Alò, jis sa, an fèt, fò n di yon gran mèsi a tout moun ki t ap swiv emisyon an. An fèt, ce soir, c'est libre antenne. Nòmalman, nou pa pale tèlman sa. En fait, il faut dire un grand big up, un grand big up à notre ami en direct de Paname qui écoute l'émission. Et c'est Ginny, Soul Ginny. Et il faut profiter du moment aussi pour annoncer l'arrivée, en fait, l'interview de David. C'est un Haïtien qui est à Paris. Ouais. Et misye se chanteur et la formation musicale Style Groove. Ouais, k ap jwe Alors, bon konpa. Bon konpa. Il sera avec nous en fait par téléphone vendredi prochain. Et en fait, ça sera en fait une très belle émission, quoi. On a beaucoup de choses pour nous poser émission, quoi. Beaucoup de questions, quoi. En fait, la santé du konpa Jazz Paris, Jazz Paris, quoi. En fait, misye va parler avec nous. En fait, ce sera une émission. Il faut pas louper ça. Ça sera en fait une très, très belle émission. Si vous êtes fan du konpa, il faut écouter notre interview avec ce jeune chanteur. J'aime pas quand tu dis bourré ça. de talent. Si vous êtes fan du konpa, tout le monde aime le konpa, mon cher, konpa. Bon, bon, ouais. T'as bien dit, t'as bien dit, ouais. Menm si nou pa renmen konpa Gouyad la. Sa va konpa, sa va konpa. Sa va konpa, on va konn jòj talè. En tout cas, c'est un grand plaisir. C'était Libre Antenne, Libre Antenne, une émission débat, une émission qui très relax. We talk about everything, almost everything. So we have to give a big shout out to everybody who's watching this show tonight. To all the fans, tout moun ki pran tan pou patisipe, e pou rele, e malgre Melissa va rantre, yon gran big up à Melissa. Yes. Melissa Saturne, mezanmi, se yon planèt. Un grand big up, un grand big up, un grand big up. Mèsi, fè tout gwoup Facebook ki t ap swiv nou, e HKT, e tout lòt gwoup yo tou, un grand big up, e Groove Motion Radio Montréal, Groove Motion Radio TV Montréal, Bobby X Will, Zico Max, epi Edna avèk tout fan Edna yo t ap swiv yo, tout, m gen yon bann ti mesye t ap swiv Edna la tou, malgre Edna pran pòz, ou konprann. Antouka, kòm m te di anvan n ale, fò te pale de Punchy sou bouch ou an, se kisa, pou medam ki ta renmen fè l yo, e pale n un petit peu de Shout out to my bestie for saying you throwing shade, 'cause you are shady. He's shady. He's so shady. Big up, big up. Pale, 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 pale. Donk, se kouch sa, konbyen kouch, konbyen kout penso k fè l? Nan Home Depot, genlè. Nan Home Depot pou al tcheke penti sa. Chef Home Depot. Alò, Will, fò n bay moun yo tan pou n pran yon dènye mizik anvan n ale, men an menm tan menm. Bon, Bobby, anvan, kòm ou di, n ap bay yon dènye mizik, paske nou te anonse sa vrèman, konnen, kanmenm si nou fè yon anons, fò n fè l, paske nou te di gon nouvote nou pral jwe. E kòm Jameson Louis Jeune, k ap viv Ayiti, te di Edna, si li pa ko tande mizik sa, li pa ta pale de zouk, se yon nouvote de yon atis ki fèk antre sou teren an la, li te gen, nou gon mizik deja nou te jwe de li, ki se Tu es le seul, ke m te jwe, te byen renmen vrèman, yeah, yeah. So, kounye a li gon dezyèm single ki fèk sòti, se Mes Sentiments. Mes Sentiments, m panse n ba moun yo chans pou yo dekouvri bèl mizik sa. La première fois que vous écoutez ça, c'est sur Bobby X and Will Show. Ouais. With Edna la déesse SS. Vendredi, 20h, 22h, c'est comme ça, on fait, c'est jamais autrement. Le show le plus chaud des shows. Alors, en direct de Miami. Mes Sentiments, Edwin Lagier. Big up. Dans mon cœur, je le vois. Il a su me montrer la douceur de son âme. Dans mon Écoutez le texte. Oui, je le vois. Il a su rallumer cette flamme éteinte en moi. Je l'ai rencontré sans jamais me douter que nos regards un jour se seraient croisés. J'ai vu son sourire, j'ai vu notre avenir. Il a volé mon cœur pour mon plus grand bonheur. Je les laisse, oh, je les laisse, oh, je les laisse. du lourd, c'est du lourd, c'est du lourd, c'est du lourd. Belle chanson, il faut dire. Un son fort, un son fort. Nous avons beau parler ce soir parce que c'est libre antenne. La semaine prochaine, un peu plus de musique. Ouais, en fait, on a une interview là. Ah oui, une interview aussi, ouais. Une interview. Il y aura beaucoup, beaucoup de compas, beaucoup de compas. En fait, style groove et jazz Paris, quoi. En fait, fò nou jwe style groove pandan lemisyon avan ke, menm aprè osi, pou nou apresye style groove. Voilà. Il faut dire aussi, Edwin Lager, je pense qu'on va essayer de l'avoir en interview aussi. Is she based in Haiti? Non, big up aussi à Sébastien Marie-France, Sébastien Marie-France, Leroy. Par contre, c'est Leroy ou bien Leroy, Leroy. Bon, en fait, bon, il y a des gens qui disent Leroy. Ça, c'est américain. Ah bon, par contre, quoi. Alors voilà, c'est vraiment, comment ça a été, en fait, ce soir, comment ça a été pour vous? Ça a été bien, quoi. Libre Antenne, ça a été bien? C'était bien, ouais. C'était en fait la deuxième édition de Libre Antenne. Pour moi, en fait, je pense que c'était vraiment un succès. Et il y a beaucoup de gens qui ont participé. Attends, tu disais quoi, toi? Non, il faut dire, Libre Antenne, c'est le premier vendredi du mois, mais pour une raison bien déterminée, on a essayé de le faire ce vendredi parce que la semaine prochaine, on a d'autres choses. S'il y a quelqu'un qui kiffe en fait ce truc ce soir, cette émission ce soir, et le rencard, c'est pour le mois prochain, et le premier vendredi du mois prochain. Ouais. Et puis on aura libre antenne avec des sujets. Du mois de mai, pas d'avril. Pas de mai, hein, non. But, mois de mai, voilà. Ouais, avec beaucoup de sujets. En fait, nou ka toujou voye sijè pou nou pa mail aussi. M pa di pa email, but Email. Email. Ouais. Voilà, c'est bobbyxwill@gmail.com, bobbyxwill@gmail. Menm si ou ka ekri nou sou Facebook aussi pou ban nou des idées, des suggestions, tout ça, quoi. En fait, c'est important. Il faut dire aussi, il faut aller liker notre page sur Facebook. Sur Il faut aller sur Facebook. Liker la page Bobby X Will. Bobby X Will. En fait, mwen, bah, dènye mo, se te yon plezi pou m te genyen nou tout avè m t ap swiv emisyon an, Bobby X Will Show. Thank you, everybody. M ap kite nou avèk yon, pa yon panse, men pito yon pwovèb. Se bato koule pa ka anpeche dòt navige. Bato koule pa ka anpeche dòt navige. Tankou nan bon kreyòl ayisyen, menm si bato an koule, li pa anpeche lòt moun navige. Ou konprann? Men, ou pe pa navige san kapitèn. Ah. Sa vle di sa konplike. Ou konprann? Ou pa ka navige san kapitèn. Se panse pa mwen, panse. Fò gon lidè, kòm nou pale de se gen moun k ap E petèt sa m vini avèk sa, paske ou di konsa. On est ki panse se yon lidè li ye. Se enpòtan. An fèt, bato koule pa ka anpeche dòt navige, men ou pe pa navige san kapitèn. Ouais. Ou pe pa navige san kapitèn, c'est important. Alors, bon week-end à tout le monde, c'était un plaisir. Le rencard, c'est pour vendredi prochain. Et sur Groove Motion Radio et Montréal. Big up à HKT, big up à tous les gens qui matent l'émission, big up à tous les fans en direct de Montréal. En fait, big up tout le monde, big up tout le monde. C'était Bobby X, moi je t'aime. Non, pas grave. Allez. Well, thank you for watching, everybody. Definitely, mèsi, zanmi m k ap gade Ayiti, Sébastien Leroy. Li toujou gade nou chak vandredi. Mèsi. E osi, my bestie, Mel from New York. Thank you, and everybody else that's been supporting us. Thank you, and have a great week. Okay. So thanks for listening. We will be there next Friday. Si vous avez appelé, merci. Si vous avez écrit, merci. Si vous avez seulement écouté, merci. Le rencard, c'est pour vendredi, 20h, 22h sur Groove Motion Radio Montréal. Au revoir. Bye bye. Ouais, c'est bye. Big up, big up, big up. Groove Motion, sa nou fè Groove Motion. Pour tous les merci de Montréal et du Canada, sa nou fè, yeah. This is Black Bobby X la. This is Black Bobby X. Kite m ale, Saskia Sky. Sur ma route, oui, il y a eu du move, oui, de l'aventure dans le movie. Une vie de route.